toujou. Ame Pierre Espérance, kòm m di w, sonje Repiblik Dominikèn pran sanksyon kont misye. C'est un sanctionné. Li pa ka ale Repiblik Dominikèn, c'est un sanctionné. Petèt la Repiblik Dominikèn a eksplike poukisa. Paske misye nan yon lis ki gen yon bann kalite moun. Izo, eksetera, Ti Lapli, Babekyou, Pierre Espérance, Tolbert Alexis, eksetera, yon pakèt lòt moun. Bon, Dominiken an gon sèvis ransèyman anraje. Sa vle di l konn poukisa. Èske w konprann? Bon, misye nan lis la tou. Kòm moun yo sanksyone. E ban m di nou yon bagay. Pierre Espérance di nan yon konferans ke m t ap tande ke m pa bezwen woule. Misye ap eksplike w ke Plato Santral, Nip lan pa plis an sekirite ke Plato Santral. Se pou l te montre w ke, kòm sa m ta di w, lòt kote yo gen komisè gouvènman tou, piga n ap di kòmsi Muscadin, Muscadin, kòmkwa Muscadin se yon gwo bagay, ò, gad Plato Santral. Oubyen gade Ench. Bon, Ench gen 2 jiridiksyon, gen Mirbalè, m kwè, epi gen Ench. Petèt, sa ou pa oblije konn li ni ekri pou konprann sa m pral di la, Ti Pyè. Men m ap tou fè diferans lan pou ou, men pou lòt moun ki pa t konprann sa. Ti Pyè ban m di w, Nip lan, ou menm ou soti Lagonav, e anfèt si w pran bato tou ou ka antre Miragwàn, ou konnen gen anpil moun e ki soti dan e Lagonav, yo antre pa Miragwàn oubyen yo rantre pa Ti Gwav eksetera, paske Ti Gwav pre pre, trè pre e Lagonav. Ban m eksplike w yon bagay Ti Pyè. Nip lan ekstrèmeman enpòtan. Si w pa t konn sa. Pa bliye, genyen twazyèm sikonskripsyon an. Lè m ap pale de twazyèm sikonskripsyon, m ap pale de Matisan, m ap pale yon bout nan Fontamara, m ap pale de Vilaj de Dye, m ap pale de premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm avni Bòlòs, m ap pale de Site de Letènèl, m ap pale de Site Plis, m ap pale de tout blòk sa yo, se yo k konstitiye twazyèm sikonskripsyon an. Anfèt, nan tan nòmal, twazyèm sikonskripsyon te genyen kat gwoup ame. Te gen Vilaj, te genyen gen Gran Ravin, genyen tou sa yo rele, pa egzanp, e, kòman gwoup sa rele ankò? Mezanmi, m gon pwoblèm memwa tèt chaje, wi. Sa ki premye, dezyèm, twazyèm avni an. Oke. Epi te genyen Tibwa. Fontamara. 4 gwoup sa yo. Majorite moun ki soti nan blòk sa yo, se moun ki soti nan Gran Sid la. Gran Sid la enkli Nip ladan l tou. Dan Nip la, gen 2 chèf gang ki soti nan Nip la. Krisla soti nan Nip, Ti Lapli soti nan Nip. Sa vle di w ap dakò ke anpil nèg ki nan gang, e sa k fè w wè Muscadin entèsepte anpil, anpil, anpil nan zòn nan. E non sèlman, j'assume, e non sèlman moun sa yo soti, te gen nan Nip gen 2 chèf gang, men gon gwo bawon ki soti nan Nip lan tou, ki gen yon sèten kontwòl a yon nivo oubyen yon lòt sou de moun, li gon nivo politik, wotman politik. W ap dakò, Nenel Cassy se yon nèg ki sot nan Nip, men ki gen yon wo, wo nivo politik e ki gen yon enfliyans a yon nivo oubyen yon lòt. Que celui qui a des oreilles entende. E nan menm zòn sa tou yo rele Nip lan, Ti Pyè Esperans, te gon gwo gwoup gang ki t ap moute nan Chalon, oubyen ki te egziste nan Chalon, ki pandan menm peryòd Jovenel Moïse lan, lè n t ap fè mouvman, gwoup gang sa a te kòmanse pran chè seryezman, ki menm rive koupe tèt yon polisye, boule plizyè polisye, e manke pèdi yon bon zanmi, Gabriel Fortuné, nan zòn nan, plizyè lòt moun. Sa vle di, Nip lan, ou pa ka pran Nip tankou Ench. Ou pa menm ka pran Nip tou tankou Plato Santral. Paske anfèt, kit se Jeff Kanaran, kit se le fameux e Lanmò 100 jou, yo pa gen souch yo ki soti nan Plato Santral. Ti Pyè met granmoun sou ou. Mwen menm mwen se yon nèg kòmsi ki ekstrèmeman pwentye, eklere e ki gen yon kapasite d'analyse et de réflexion 2.0. Men lekòl ki ban m sa. Mèsi manman, mèsi papa. Mèsi de zanmi ki sipòte m. Bon, il n'est jamais trop tard pour apprendre. Tande pou kante la parole. Tu peux toujours apprendre. Et d'ailleurs, m felisite w paske an fèt, bon, gen de moun k ap kritike ke w pa al lekòl, bon, ça ne veut rien dire pou mwen. Se pa lekòl vre ki ka fè ke w gen yon sètèn lisidite. Gon bann grann mwen pa janm chita lekòl, men grann mwen mouri a 104 ans, fanm sa gon lojik sou li, yon bagay ekstraòdinè. Men li respekte prensip natirèl yo. Li ret atache avèk laverite. Men onètman, tu as fait des efforts extraordinaires, mwen respekte sa. Men ou pa t konn tout sa de zòn sa a? Ou pa konnen si Nenel Cassy deside di l ap deranje yon nèg nan Nip l ap fè l? Ou pa t konn sa? E si pa t gen Muscadin ki te gentan vin la, Jovenel te ka gen pi gwo pwoblèm ke sa tou wi. Paske Jovenel vini, Muscadin vini prèske nan fen Jovenel. Si gang sa ki te nan Chalon an pa t eradike, jodi a ou wè nan kisa n t ap pran. Pyè ou bliye sa. Paske anfèt, se pa voye moute. Nip lan menm, s on zòn a siveye. A Pyè monchè fò gen nivo pou konprann sa. M espere ke m aprann ou yon bagay. Ne sois pas orgueilleux. Si w estime w aprann, monchè, tu m'envoies un petit texto. Bon, m pa konnen si e ou k ap ekri l ou pa, men tu m'envoies un petit texto pour me dire, monchè Henry, merci. E m sèten ke m ede w. M pa bezwen kontinye plis sou sa. Mesye Guerrier Henry a gon jan kòmsi mesye tèt chaje. Kot misye soti Guerrier Henry? Wi lòt baz la e baz pilòt. Ou konprann? Ou wè, gon zanmi ki di m Jeff Kanaran se nèg Rankit. Yon nèg sot jis Rankit. M pa konfime l non, se yon moun ki di m li. Ban m mande zanmi an si l konfime l paske ban m mande l sa trè rapidman. E non, si se pèsonaj m konnen an, m pa ka kite l pale. Li menm? Bonswa frè m, kòman w ye? Trè byen. Kòman nèg ye? Nèg la wi Henry. N ap kenbe, ou di m Jeff soti Rankit, se sa? Wi, nan komin Bawon. An, misye soti Bawon. Yeah. Sa vle di se yon nèg ki sot lwen ki debake la a. Wi, yeah, li soti lwen. Ok, ok, ok. Sa vle di ke misye pa gen okenn gwo enfliyans vre sou Plato Santral. Non, okontrè, lè l fèk kòmanse nan gang, lè l t ale nan yon fèt Rankit, gen fanmi l ki te soti, yo t ap tiye misye, se sove l sove. Ah, ok. Antouka, mèsi anpil. Mèsi anpil, Jako. Dakò. Kenbe la. Wi. Ou konprann? Se sa yo pou konprann, se analiz sa yo pou fè. Paske bagay la, e pa kòmsi m ta di w voye moute konsa non. N ap pale de Plato Santral, ou pale de Nip, men non, se pa menm depatman. Konfigirasyon yo pa menm. Men pou w ka fè analiz sa, fò w gen anndan. Fò w gen anndan. M jwe menm. Ou wè m pa menm rale Izo k soti nan Grandans. M pa rale l. Ou wè m pa menm rale Manno ki soti nan kot Sid la. M pa rale l. Ou wè m pran Nip la avè w menm. Men pou gen sa yo. Men pou gen kapasite sa yo, bagay la pa piti non. Ou konprann? Ok. Mezanmi, bon, moun yo ap tiye m la wi, paske yo ban m twòp enfò. Gon lòt zanmi ki di m Jeff se nèg Ansagalè. E gon lòt moun ki di m misye soti Gwo Mòn. Bon, mwen se m pa konnen, men misye pa soti nan Plato Santral la. Ok? Misye pa soti nan Plato Santral. Ok? Mesye, men mwen menm, ban m klè avè nou, se ke m p ap kite pèsòn moun twonpe moun ankò. Sa pa egziste. M p ap kite pèsòn moun endui moun ann erè. Menm jan yè, Venson François, ki se komisè gouvèneman Senmak. Il y a le commissaire de police ki se Jude tou. Jude. Venson François, se yon nonm ke m konsidere nan menm kalib, wi, avèk Jean Ernest Muscadin, sof ke misye pa fè bri. Bon, gon gwo dezòd ki fèt jodi a la dan Senmak. Fò n korije sa. Nan te gon demwazèl yo leve, ki sot nan yon lopital epi yo leve l. Non, m kwè yo leve l nan zòn lopital la. Paske, anfèt, lè w genyen, paske dwa moun yo, kijan l fè egziste? Se an fonksyon de aktivite l ap chache pou l bay tèt li pou l egziste. Men si l al nan dwa reyèl yo, kòmsi m ta di w, ann di, ou pran òganizasyon dwa moun k ap pale de dwa a la sante, men pa gen moun k ap okipe l non. Ou wè dwa de lòm nan, l antre kòmsi nan tout sijè, nan koripsyon, l antre nan afè prezidan de la repiblik, l ap, ou konprann, li rantre nan, sa vle di ke dwa moun nan, si nèg al nan dwa moun, pèsonn p ap wè l. L al chache de bif pou l fè kòmsi m ta di w, pou l chache espas, pou l chache exposure. E dèyè sa l ale. Men si l ap fè travay dwa moun nan vre, ou menm avè m w ap santi l. Men non, l al chache de sijè kote ke l ka atire atansyon sou li. Men ou wè konpreyansyon, nivo de konpreyansyon Ayisyen kòmanse genyen jodi a pou moun k ap vann moun, moun k ap bay manti sou moun, se lanmò Jovenel peye tout pri sa yo pou nou. Jovenel aksepte pran lanmò pou tout sa yo te konn ap di de li an, l aksepte pran lanmò a pou nou, pou pli jamè moun pa detwi moun ankò nan fè manti sou yo. E sa k fè w wè Jovenel mouri, li mouri ak yon pakèt moun. Gon bann moun ki tou fini sou teren an tou. Gade tout moun ki te anfas Jovenel Moïse, an veux-tu en voilà, k ap monte desann. Kote yo? Ou wè yo? Yo egziste? Yo egziste? Kit se jounalis, eksetera. Bon, m p ap ba w manti, e m gon zanmi, misye se zanmi m. E m p ap janm pa di ke Oreste Morin se moun pa m. Se vre ke n pa pale, men m pa gen okenn dout ke mwen a misye, nou still prèske rete menm moun ke n te ye an. Men, m ap onèt avè w, si se pa t arestasyon Banat la, men Morin prèske pa, Wilner Morin, anfèt, Oreste Morin prèske pa egziste. M pa janm tande anyen de Morin. Se ti bagay Banat la k fè Morin, ki ban m, epi Morin eklate, epi, ou wè, kòmsi moun yo sonje Morin. Men Morin pran de pozisyon klèman fas a Jovenel, l asime. E l pran de angajman epi l asime. Men lanmò Jovenel on ti jan pati avèk moun yo. Kèlkeswa sa, pa egzanp, volim ou te reprezante, te gen tout fòs la. Men gon kote ou rive, se ke, e Valestin te toujou di yon bagay, li te di ke sèl boukante lapawòl k ap rete. E nou goumen, nou goumen, nou rete vre, nou rete vivan. Se pa ke te gon defans k ap fèt sou Jovenel Moïse, paske anfèt Jovenel te gon pakèt dezòd ke l fè tou, e ke nou te toujou konn di l. Men Jovenel pa t merite sa yo t ap fè l la. Se menm jan Muscadin gen yon pwoblèm avèk madanm ni, Muscadin nan altèkasyon avèk madanm ni, yo goumen. Mwen, nòmalman, tande byen sa m pral di n la, nòmalman, m pa ka kòmsi jodi a, paske Muscadin gen yon pwoblèm avèk madanm ni, gen bagay ki rive, dayè Muscadin granmoun li konn sa pou l fè, men sa l ka fè, men èske tou jodi a, paske ou konn sa k pase, dèfwa gon mwen bon oubyen gon pa bon ke w gen nan men w, sinon moun t ap toujou kòmsi ap chanje bagay eksetera, men non. Monchè gon bagay ki rive la li pa kòrèk. Jere sa w gen pou jere a men m pap pèdi w. Jere sa w gen pou jere a men m pap pèdi w. Èske w pa konnen nan yon antrepriz, gen yon nèg ki dezòd anpil? Men patwon an pa ka kite misye ale. Se vre ke l dezòd. Misye se yon nèg ki toujou ap bwè kleren, defwa, eksetera, bagay. Men, il est un mal nécessaire. Men w bezwen l. Èske w ka annik fon kòlè? Non, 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 pa fè sa. Non, men m bezwen l, misye. Men koze. Katouch k ap vide la. Katouch? Bon, e pa ti bagay piti, hein? Sa vle di ke, ah, ou wè li. Nan e pa ti bagay piti. Ke katouch te gentan ap tire, men nèg yo pa kanpe goumen. Tank yo lach. Ne nan zòn nou ye, mesye, nou te ka kanpe goumen. E yo pa kanpe goumen. Donk yo gentan kouri la, pote kou bagay, konprann, lage kò yo nan raje, etsetera. Donk lapolis kanmenm ale, li debake, li rive, li kraze sa. Donk, men èske kounye a lapolis kraze l, li tou rete? E se la bagay lan. Paske lè lapolis debake nan yon zòn, detektiv Lubin, frè m toutan, kòmandan Jane, m salye nou. Sa di, lè n rive nan yon zòn nou atake, ebyen li klè, jisteman, fòk ta gen posibilite pou lapolis tou gen kontwòl espas ke li a pandan yon ti tan. Men Kwadèboukè a ki pa fasil ditou, e sa k fè m mande responsab yo, si gen yon operasyon k pral mennen nan yon zòn, planifye pou n fè yon bon operasyon. Ok? O, Arsène di fè sekretè m ba w. Kiyès sekretè w la? Mag? E m a tcheke sou li. Ok? Sa vle di ke, yon nèg ki di retire l, mete l ankò. Eben m fè sa wi, ben kounye a l dekonekte nèt. A di moun ki pral rele talè p ap ka pase non papa. Tande, sa vle di ke si Leta li vle vrèman fè yon bagay, eben fòk nou pran responsabilite nou pou n gade kisa n ka fè, kòman n kapab ede. Paske ekoute lasosyete, mwen menm m pa yon espesyalis nan zafè sekirite, men bon sans mwen ka gide m konprann de bagay. Sa di si nou vle lanse yon sinyal, fò nou lanse yon sinyal. Ok, fòk gon sinyal ki lanse, sinyal la vle di kisa? Li di m klèman ke, eben, zòn sa a, jodi a la mwen deside jisteman pou nou pran tèl zòn, pou n mete kontwòl sou li, epi n ap frape nan zòn sa a. Epi, an reyalite, sa t k rive? Nou pran kontwòl zòn nan. Malerezman, lapolis ap tante gaye pay chak kote l pase, li fè yon kout bèk, etsetera, epi bon, epi sa s'arrête là. Epi bandi yo kontinye ap feraye, ap fè dezòd, ap monte sou nou a cheval, etsetera. Donk, mwen panse fòk otorite yo planifye yon operasyon seryez. Rameau Normil, bon m di w yon pawòl avan m bay zanmi yo pale, paske li deja 8 è, m pral ba yo pale. Si w pa ka kriye, pa fè grimas. Nou klè sou sa. Si w pa ka kriye, pa fè grimas. Se kounye a li ban m pwoblèm nan, donk m p ap ka update li pandan m ap fè emisyon an, men m pral eseye gade sa aprè emisyon pou m gade sa k pase. Paske telefòn nan li pa vle monte sou bòd la. Tande, ou pa t nan peyi an, ou retounen, yo ba w yon djòb. M si ke w kapab. M panse ou kapab. Si w panse w kapab, pwouve w kapab. Sinon, dezole frè, bay talon w, pa vin fè lèd la, paske w ka soti trè lèd. Poukisa? Rameau gen dwa gen volonte pou l ta mennen operasyon. Men èske Leta santral pataje menm volonte ak Rameau Normil? Tande byen sa m ap eksplike n la. Rameau gen dwa gen volonte. Mwen menm, gen de polisye k pale avè m ki di m TT, nou gen volonte, nou dispo. Dayè, nou gen anpil nan nou tonbe deja. Nou p ap bay vag. Gen polisye ki di m TT, ekoute, m pa gen, men, wè, m gen yon nèg, gen yon zanmi m k ap pale ak yon polisye, misye gen viza ameriken, li di TT, wè, men viza m. M te ka fè anpil menm jan anpil nèg. Men se Ayiti m rete. Se la m gen byen m. E misye pa nan kenn bagay move zafè. Bon grenn polisye k ap travay. E lè misye mete pye l atè, l mete pye l atè tout bon. Ebyen ekoute lasosyete. Polisye sa yo vle travay au péril de leur vie. Rameau kapab petèt gen volonte. M di petèt paske m pa konn Rameau, m pa konn anyen de li. Men èske Leta santral, èske Garry Conille, èske nèg CP yo, èske yo gen menm volonte avèk Rameau Normil? Èske yo pataje menm volonte? Dayè m ap mande mwen, si yon nèg tankou Gérald Gilles ta revoke, èske Rameau Normil ap alèz? Paske Gérald Gilles se youn nan nèg ki fè tout sa l genyen nan pouvwa l pou ke Rameau Normil retounen la kòm direktè jeneral. Dixit TT. E Gérald Gilles fè sa, se par le truchement de son frère, le frère de Rameau Normil, ki se Kesner Normil, on raketè ki se majistra Petyonvil. Se yon verite m ap bay, ou ka pran l jan w vle. Sa di Rameau misye genyen la pou l ta pwouve de bagay. Men èske l ka pwouve l? Èske yo p ap kwense misye? An m kite sa tande, kite sa. E paske la ba yon ti kras melanje nan men mwen. Men paske ba yo melanje. Paske si lapolis ap mache fè teyat, bay kout bal isi, pete kout bal lòt bò, wi, di n ap mache pran kay an kay, kay an kay ki bò? Mesye, sispann pase pèp la nan betiz. Ok? Donk, si nou pa ka kriye, pa fè grimas. Paske pèp la an difikilte, si lapolis vle bay yon koudmen, fòk lapolis jwenn sipò Leta ayisyen pou l bay kout. Paske se pa lapolis sèlman. Lapolis se yon mayon nan chèn nan. Lapolis se yon eleman nan ansanm la. Men l pa fòseman lapolis oubyen l pa lapolis. Paske fòk tout antite yo met ansanm. Youn nan eleman anpil nan nou neglije nan ap pale de sekirite, se pwen fwontalye yo, se ladwàn. Ki enplikasyon Direksyon Jeneral dè Dwàn nan zafè sekirite an Ayiti? Dayè jan Ayiti vin ye la, pou yon nèg direktè jeneral dè dwàn, non sèlman fòk li fè ekòl dè dwàn, fòk li gen fòmasyon, fòk li konpetan, men fò l gen yon nosyon an sekirite. Ou konn poukisa? Paske nèg sa se yon nèg ki ta dwe kredib pou l ta menm gen posibilite asiste. M pa konn si yo fè l, yo ta dwe fè l wi pafwa. Men e pa tout bagay, paske gen yon seri de nèg ki pa fin klè, ou pa ka fin mete yo tout kote. Yon nèg ki kredib, ki ta dwe asiste ak reyinyon CSPN, CSPN elaji sitou, pou yo konn kòman yo ap planifye pou yo ede Leta rezoud pwoblèm sekirite a nan peyi a. Paske 95 pousan zam bal ki pase yo, se ladwàn yo pase pou yo rantre nan peyi a. Sa di fò nou ranfòse pwen fwontalye nou, antre sòti peyi an, peyi a twò lib, li twò vag. Fò n kontwole l. Èske Leta dispoze, disponib pou fè travay sa a? Bagay yo anpil. Ebyen telefòn nan pa vle m pase non papa, paske fò m ta fè yon ti pale ak pwofesè Monsion, men telefòn nan pa vle, li pa vle pase sou bòd lan. Sa di m pa ka rele l. N a pale nan semèn nan, nou gen tan devan n tou. Eleksyon jis an novanm. Ou konprann? Donk, si Leta ap tante mòde lage, sa l ap fè, l ap rann kriminèl yo vin pi kriminèl, sa di, l ap soulve plim sou do bandi yo, y ap vin pi kriminèl, e lè yo reyaji, malerezman, kiyès ki pral peye po kase an? Se mas defavorize a, malerezman. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Baryè, san paspouki, san pwoteje pèp ap pale, pale TT pou tout la fanmi Kara. Ebyen, sa a son pyèj nèg yo tann pou lapolis, ke m te pale n de sa deja, e erezman, alepòk nèg yo te tann li sou Kwadèboukè, zòn Kalvè, polisye yo te vijilan, yo te rive sou li. Men chaje lòt nèg yo mete nan zòn yo, e se sa k fè w wè poul boukannen depi w wè l pale site non m, misye ap fè divèsyon. Pa egzanp, ou wè misye te filme gwo twou l t ap fouye nan wout la, men mwen k te gentan anonse misye ap fouye twou sa. Lè misye wè m gen enfòmasyon epi finalman li rann li piblik. Kòm kounye a bagay yo pa vin menm jan, li pa ka montre tout sa l ap fè ankò, konsa konsa. Apre li t fè l. Kounye a men sa k pase. Men sa m te di avan yè. Gade avè m la a. Mezanmi, kote Leta? Kote mouche Leta? Malgre m anonse sa, pa gen anyen ki fèt. Pou nèg yo jwenn tan. Premye sa yo fè pa lontan, yo ale sou pon Bonèt, yo soude pon an. Tande wi, yo ale sou pon Bonèt, yo soude pon an. Gen yon plan pou yo atake Fon Parizyen. Tande byen Marie Carmelle Gaston. Gen yon plan pou yo atake Fon Parizyen. E yo te fè sa lè yo t ap atake Gantye. Pou yo atake zòn nan sa yo fè? Yo mete tout pyèj pou anpeche ranfò rive a tan. Malgre m anonse sa, otorite yo bay nèg yo tan wi, yo al konstwi yon mi sou wout la la a wi. Sou, kounye a nan Duval, nèg yo pran zòn Duval la, yo koud li nèt. Nèg yo fè baz yo Despinòs. Yo rilaks, anyen pa rive. E sa t fè, sa w wè nèg yo te gentan monte la maten an la, eben, ou ka tande lapolis maten an, jan m te sinyale l, e lè m te di sa, se paske m te vle kanmenm pwoteje Ayisyen ki petèt sitwayen ki t ap fè zòn nan t pa t okouran ki sa t ap pase nan zòn nan. Paske mwen, m di nou, m ap eseye ede peyi an nan tout sans ke m kapab. Ebyen, ti mi sa w wè nèg yo monte a, lapolis al kraze l maten an. Nèg yo debake avèk aparèy, etsetera, blende. Eben, lè lapolis rive, l te byen bonè, vè 7 è nan maten, li potko menm 8 è. Ebyen, men kòman bagay la te ye anba a. Men kòman l te ye. Kote, men sa k pase la? Bon, finalman, gen yon pwoblèm grav, sè ke telefòn nan li pa vle ale sou bòd la. Bon, m pa konnen sa k pase, bay yon ti kras melanje nan men mwen. Ok, pa gen pwoblèm non. Eben, n ap kite l mache. Ou wè, se yon peyi difisil nan tout sans wi papa. Men kounye a, m ap fè emisyon m mwen, men telefòn nan pa vle monte sou bòd la. E sa wè te rive doktè a talè a, ou wè l pa t ka pase a. Mesye wo, gade yon pwoblèm mesye! Pwoblèm yo anpil. Eben, lè lapolis rive anba a maten an, ban m wè si m ta fè n tande yon ti lòsyèl yon lòt kote, paske telefòn nan li pa vle monte sou bòd la. Pou lapolis rive kraze bagay sa a, li pa t fasil. Men koze. Katouch k ap vide la. Katouch? Bon, e pa ti bagay piti, hein? Sa vle di ke, ah, wè li. Nan e pa ti bagay piti. Donk, piske katouch sa yo ap tire, li te bonè, mwen menm kòm sitwayen avize m okouran, se nòmal pou m di moun k ap fè zòd nan, iPhone, ou apa, tout telefòn mwen se iPhone. Eben, pou yo vijilan, pou yo vijilan. Paske katouch te gentan ap tire, men nèg yo pa kanpe goumen. Tank yo lach. Ok, la ann fon kout tèt nan an Ayiti e Ozetazini an menm tan, paske sa n ap gade sou ekran, kiyès nou wè la, se yon pakèt gwo chabrak. Genyen sekretè deta ameriken an ki la, pale de Antony Blinken, genyen anbasadè ameriken an nan peyi Dayiti ki la, nou wè gen Edgar Leblanc ki la, genyen Garry Conille ki la, nou wè gen yon foto gen Nesmy Maniga, kidonk se chèf kabinè Garry Conille. Èske rès manm konsèy yo te la? M pa konnen, m pa twò kwè non plis. Sof ke m wè minis afè etranjè la ki la, m wè genyen kòmandan pou twoup Kenyan ki la. Èske Rameau Normil te la? Genlè Rameau la tou. Se nòmal, yo vin kwaze a chèf la. Men ta sanble m pa wè yon kote tout manm konsèy la la. Si yo pa la, èske yo te la? Nou menm k ap tcheke tout bagay, si tout manm konsèy la te la, bon, bon, m fè yon kout tèt pou m wè sou paj prezidans la. Si yo ta la, m si ke yo t ap gentan lage yon bagay. Hein? Di m non, nou menm ki ap veye tout bagay, èske nou wè yo te la? M pa konn si yo te la non. M pa kwè paske, non, m pa wè anyen sou sa. M wè Edgar konn lage yon ti bagay sou paj li. Bon, m gad si Edgar lage yon ti bagay pou m wè. Paske w konnen, fò n tcheke, fò n tcheke bagay yo. Edgar Leblanc Fils, m konn wè l lage yon ti bagay sou paj li. Ban m gade pou m wè. Pa kwè l la non. Se imaj m ap gade yo, m pa wè lòt manm ladan li. Hein? Eben, pa gen pwoblèm non. Sa gen dwa vle di sa l vle di a. Bon, sou paj Edgar, se lòt bagay m wè l di, m wè pale de komisyon de verite, jistis e reparasyon, etsetera. Se sa m wè l pale, bagay, epi, bon, m pa wè l pale de bagay sa, rankont la. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Ok, kounye a, bon, m rantre. Poukisa m fokis sou yo? Ke m di, ta sanble tout moun pa t la, paske nan imaj yo, m pa remake tout moun la. Gen dwa gon rezon pou sa. Rankont sa ki òganize kote sekretè deta ameriken an Antony Blinken, misye debake an Ayiti, jan n ap gade l sou ekran, pou on gwo, bon, antre giyimè, on gwo chèf, se al rankontre on prezidan, bon, se pa omològ li, men kòm se on pakèt timoun ki ap pran dikte, e dayè yo gen dwa pou yo konvoke yo, paske Edgar Leblanc c'est le président kanmenm. Malerezman, Sekretè deta menm jan anbasadè ameriken an, li ka konvoke Edgar Leblanc nan anbasad li epi l vin chita pale avè l, e l pa ka pa vini. Menm jan ak Garry Conille. E yo pa ka pa la. Se yon peyi difisil, ekoute. Mentnan, lè misye rive, selon enfòmasyon ke nou jwenn, rankont la te baze sou plizyè pwen. Men gen yon seri de pwen, se pwen lesansyèl rankont la. 1, se sekirite, kote menm pwomès yo ap kontinye, Lèzetazini pwomèt pou li sipòte Ayiti an matyè de sekirite, etsetera, etsetera. Dezyèm eleman yo mete fokis sou li nan kad rankont sa, se eleksyon. Yo di fòseman fòk gen yon KEP ki mete kanpe, fòk eleksyon òganize avan lontan. Lòt bagay yo mete aksan sou li pandan rankont sa, avèk plizyè moun sa yo, sektè, yo mete anfaz kestyon koripsyon. E se la a te gen deba tou. Tande, yo mete anfaz koripsyon ke yo vle mete yon fren nan bagay koripsyon k ap taye banda nan tout enstitisyon peyi a. An patikilye, kestyon CP a, kote ke ta gon skandal koripsyon ki plonje sou li. E se pa pou san rezon, diskou misye a l ale prèske nan menm sans ak diskou caricom nan. Tande peyi a. Tande, diskou misye a l ale prèske nan menm sans ak diskou caricom nan ki te fè dè rekòmandasyon. Caricom te menm ale dwat o bi ke nèg yo ap tante kache. Caricom te egzije jisteman pou yo ekate nan konsèy la 3 konseye non yo site nan skandal koripsyon BNC a. E youn nan bagay ke nèg yo pa ka kache oubyen ke yo petèt regrèt malgre tout jimnastik y ap fè, se kestyon kat BNC a. 10 000 dola, hein, chak gen ti kat BNC, wa pa, 10 000 dola, tande, eben, le fè ke skandal koripsyon an, l ap pran jarèt, caricom te mande pou yo ekate tou lè 3 manm sa yo. Sekretè Deta ameriken an, Antony Blinken, misye pa ekate posibilite a non plis. Paske yo di fòk yo frennen kestyon koripsyon t genyen an. Se pa pou san rezon, Pati politik ede, nèg yo deja anvizaje pou yo ranplase Smith Augustin. E la, sa vin kreye ti pale anpil, ti malèz nan pati politik la, paske premye nòt ki sòti a, eben tout responsab yo potko deside siyen l. Gen moun ki jiskaprezan te kanpe dèyè Smith Augustin, men gen yon bon franj anndan pati politik ede ki yo menm te pran dispozisyon pou Smith Augustin remèt demisyon l. E dayè, nan yon lèt yo adrese a menm a Smith Augustin, yo di ke remèt demisyon misye pa vle di ke l koupab, men se yon fason jisteman pou fasilite tach la. Dayè, Antony Blinken ensiste sou sa pou l di ke fòk yo vanse ak pwosesis lan. Kisa sa vle di? Vanse ak pwosesis la vle di ke tout sa ki konstitiye dobstak pou anpeche ke yo vanse, fòk yo mete yo sou kote. Èske n konprann sa m ap di la? Sa di, sekretè deta meriken an, misye di fòk nou vanse ak pwosesis lan. Sa vle di, kèlkeswa eleman jenan ki sou wout nou, fò nou mete yo sou kote pou n vanse. Se sa diskou a ye klè. Sa vle di ke nèg yo vin dan lobligasyon pou yo mete yo sou kote pou limyè fèt otou de sa k ap pase la. Mentnan, pati politik ede, jan m te gentan anonse l depi avan yè, m te di n sa deja. Pati politik ede gentan pran dispozisyon pou ranplase Smith Augustin. Alòske, Smith Augustin te deja ap fè yon kanpay. E sa t fè m di nèg yo, fò nou entèlijan. Jan Ayiti ye la, depi w wè yon nèg kòmsi li twòp enterese pou pòs, se paske gen yon bagay ki pa twò klè. Nou klè sou sa wi. Tande, depi w wè yon nèg twòp enterese pou pòs nan peyi sa jodi a, fò w kesyone l. Èske w konnen pandan 2 semèn sot pase la yo, Smith Augustin lanse yon kanpay, wi l pral prezidan. Bon, ou kwè se yon bagay ki deja siyen, se yon akò li ye, yo konnen se yon prezidans tounant, ou pa t bezwen fè kanpay ankò. Se paske w pa fin dwat, ou pa klè monchè. W ap chèche senpati, w ap chèche solidarite. E dayè, si w ta konstate sekretè deta ameriken an pa rankontre nou, sa vle di sa l vle di a. Paske lojikman, se yon konsèy prezidansyèl, pa t oblije gen yon delegasyon de pouvwa ki bay sèlman avèk Edgar, menm si se le prezidan. Ki pwoblèm li t ap gen, nou tout te la. Se yon konsèy prezidansyèl, nou tout te ka la. Si w wè yo pa chita nou tout, sa vle di sa l vle di a an politik. E menm an diplomasi. Sa vle di sa l vle di a. Ok, mentnan, puiske pati politik ede gentan santi ke bagay la jan l prale la, paske bòs yo pale yo mesye, fò n debloke bagay lan, ebyen yo menm yo pare pou yo lache Smith Augustin. Mentnan, akò 21 desanm, don André Michel, ban m wè, gon moun ki di m TT, kat bank la se 20 mil li ye kounye a chak mwa. Eben, yo monte li, e 10 li te ye. M pa konnen yo monte l, e 10 li te ye, tande, se 10 la m te konnen. Ou gen dwa konn plis ou menm, ou byen konekte. Sheila, tande. Pati 21 desanm, ki gen kiyès ki trè enfliyan ladan l, se ansyen avoka pèp la André Michel. M pral montre w kòman Ayiti peyi a difisil. Tande, èske w konn André Michel pa ekate posibilite pou se Ariel Henry ke blan retounen an Ayiti pou vin ranplase Gérald Gilles nan konsèy la? Se yon peyi difisil wi papa. Bagay yo anpil. Tande! Èske w konnen André Michel, misye l'ami fidèle d'Ariel Henry? M pa konnen èske avan yè n te sezi sa m te di an. M te di n ke èske w konnen gen nan gran blan yo la ki pa t dakò fason Ariel rete nan kanpe lwen an? Ou sonje m te di sa nan yon emisyon avan yè? E byen si. Yo pa t gen le chwa. Yo pa t vle kòm se yon veritab kanaj nan peyi a yo kenbe Ariel. Men yo pa t dakò. E pandan m ap pale la a, y ap gen ankèt k ap mennen, wi, sou gwo chabrak ki ta kache dèyè mouvman k te fèt pou te anpeche Ariel antre nan peyi a, wi. Genlè m ap sispann pale de bagay sa. Se bon m di w. Ayiti vin konplike, man. Ayiti konplike, epi ou vin santi konplo a twòp pou laj nou. Konplo a twòp. Ase, ti mwen menm, ti Magali, ti Nèlin ki la, kòmsi konplo sa, tande Arcel, bèl Claudy, konplo a twòp pou laj nou. Kòmsi gen bagay, si w al chèche konnen yo papa, Ou pa konn wè ou leve andeyò, e Manou. Gen bagay k ap pase, granmoun di w pa al chèche konnen non. Guerline Dorismond. Yo di w pa al chèche konnen. Kounye a, yo di w gon bann chanprèl nan lari, epi w di fò w al gade, epi w ale w pa tounen. Se granmoun di w pa ale, pa ale. Oh, di w pa ale. Se yon peyi, se yon peyi danjere n gen la devan nou la. Peyi danjere. Konplo pi fò a se wanga wi, Milène Jacques. Eben tande, pandan m ap pale avè nou la a, akò 21 desanm, yo gon sèl moun nan tèt yo la a yo vle retounen nan peyi a pou vin kontinye prita peyi an, se Ariel Henry. Ariel wi, Ariel Henry. Bon, m sezi. Eben pa gen pwoblèm non. Ann kite l mache Carlite Durandis. Men, èske nou wè nan ki nivo yon seri de nèg ka pase Ayiti nan betiz? Eben pa gen pwoblèm. Claude Joseph, li pè kou sourit, menm bouch li li pa ka ouvè, men misye pa gen lechwa, fòk li ranplase Smith Augustin nan konsèy la. E pa bliye m te di n sa nan emisyon. Depi lè yo fèk vin ak Garry Conille, m di nou, konsèy sa a, li gen plis chans kraze ke l rete fonksyone. Moun yo pa t janm nan konsèy 7 tèt vre. Se paske yo wè nou pa ka antann nou, epi yo jis lage yon bagay nan men nou pou yo debloke yon sitiyasyon. Men yo pa t janm nan konsèy 7 tèt. Yo te toujou nan yon pouvwa bisefal, yon prezidan, yon premye minis. Se nan sa yo te kwè, e ladan yo te ye. Sa di tout kondisyon ap reyini pou konsèy la kraze. Gon emisyon avan yè mwen di nou, tout demach k ap fèt la a, y ap eseye gade kiyès yo wè ki plizoumwen akseptab pou yo ta kenbe. E jiskaprezan se Edgar Leblanc li ye. Jiskaprezan. Kòman w ta pran yon peyi pou mete 7 moun dirije kisa? Tande byen Arsène Pierre Louis. Kisa? Sa vle di ke kounye a yo egzije nèg yo e lòt pwen ki debat nan diskisyon yo, gon kesyon de sanksyon ki pale tou. Yo pale de eleksyon, sekirite eleksyon, sanksyon, paske selon sa ki di, kèlkeswa moun, kèlkeswa sektè, e sa t fè anpil nèg la yo pè, ou pa mòy, misye ap depale la. On nèg ki anti-enperyalis, anti-oksidan wi. Se sa l konn ap di, sa l konn ap vann. Epi l ap di w, wè, pou n debloke kriz la, ou konprann, nou pran ti ministè, anbasad yo kontan, Etazini kontan, tout moun kontan. Li pa di pèp ayisyen kontan non. Li di w anbasad yo kontan, Etazini kontan. Se yon peyi difisil papa. Wè peyi sa. Bon, bon, antouka, m pa wè mesye Noël konn gen pwoblèm avè mwen. Lè l di TT, oh nèg yo di m kounye a e 20 wi l ye. 20 mil wi ki nan ti kat yo kounye a, e pa 10 non. Genlè 10 la e bay lontan papa. E bay kèk tan sou Jomo. Kounye a se 20 l ye. Pou yon nèg gen 20 mil dola se yon ti kat. Rete. Wi nèg zangi a wa pa. Ebyen tande, sa di sanksyon an enpoze la, sanksyon an pale, yo di kèlkeswa nèg, kèlkeswa sektè ki anpeche ke pwosesis la kontinye, gen menas sanksyon sou do l. Sanksyon, koupe viza, etsetera. Ou konn depi yo di koupe viza, nèg isi yo panike. Sanksyon, nèg panike. Sa vle di ke, ebyen rankont la, se tèm sa yo ki te plis rete sou li. Donk, Pati ede deja anvizaje posibilite pou ekate reprezantan yo a nan konsèy la ki se Smith Augustin, m pa konn kiyès ki ap ranplase l. Genyen akò 21 desanm ki pa ekate posibilite jisteman pou ke Gérald Gilles pou l ta tchoula kò l nan konsèy la. Pa egzanp, bon m montre w yon bagay. Bandi yo, y ap travay. Èske n sonje m te montre nou imaj sa a? Èske w wè nan ki nivo nèg yo, yo gen estrateji, yo gen ladrès e yo kriminèl tou? Ou wè sa, pa egzanp, se yon pyèj li ye. Se yon pyèj. Kalite fè vann chè jodi a. Pou nèg yo jwenn bòs feronnri pou fè kalite travay sa pou yo, pou yo mete plizyè kote sou wout yo, epi yo mete fèy, yo mete kawoutchou sou yo. On fason pou lè blende a vini pou yo eklate kawoutchou l pou l pran nan pyèj. Sonje m te pale n de sa. Sa vle di, bandi yo gen strateji. Oke, tande, bandi yo genyen strateji pou yo batay. Si yo gen strateji, ou ka sèlman reflechi, sa fè 1. Èske n sonje avanyè nan emisyon an, mwen te sinyale sa m pral montre nou la? Gen yon menas sou Fon Parizyen. M di sa avan. M di Leta, menm jan Gresye Maryani, e jis moman m ap pale la gen yon gwo alèt sou Gresye, sou Leyogàn. Paske youn nan misyon nèg yo, youn nan sib yo, se pran kontwòl tout rejyon dè Palm, men sib la, tande byen Guy Exama, frè mwen, se rive vè le komisè Jean Ernest Muscadin. E malerezman, yo jwenn apui nèg nan dwa moun, nèg nan laprès, etsetera, k ap epole yo nan travay yo a. Paske afòs w ap atake Muscadin, se afòs w ap bay bandi yo pye pou yo rive sou Muscadin. Paske nou gwo gòj, nou gen, nou, ou konprann, nou se chèf nou ye, nou gen otorite, nou konprann, nou pale, kidonk nou sipòte bandi yo nan aksyon yo bezwen fè sou Gran Sid la, sou depatman dè Nip. Kòm moun nan Nip pa egare, Se egare yo ye? Non, yo pa egare. Si yo te egare, donk yo t ap konprann. Ebyen, ekoute, Gresye, nèg yo anvizaje pran kontwòl Gresye an nèt, pran kontwòl Leyogàn, Tigwav, e gon fenomèn la, e sa t fè, m sonje sa fè plis de 2 zan m te fè yon emisyon sou bagay sa. Sekirite Matisan an se yon sekirite pwograme. Poukisa l pwograme? Jodany Rezius, nèg k ap fè lajan ak pèp la pa bezwen sekirite a rezoud nan Matisan. E se dimansyon sa leta pa genyen wi. M gen enpresyon nèg ki nan leta yo, tande byen Yvenson Aristil, m gen enpresyon nèg ki nan leta yo, yo pa pran yon ti tan pou yo reflechi sa k ap pase sou peyi a. Paske konplo a n pran l nan tout nivo. A tou lè nivo n pran konplo a wi. Bon m di w yon pawòl, Clara Celestin, mèsi enfiniman, tande. Gwo nèg k ap fè lajan ak pèp la, Li pa bezwen Matisan rezoud. Pwoblèm ki Matisan li pa bezwen l okontrè, si pwoblèm sa rezoud, li pap fè kòb sou lanmè ankò. Avyon an li pap fè kòb. On vòl pou ale Okap se 140, 150 li ye, 160 dola li ye depandamman de ki lè w jwenn vòl lan. Ameriken. Sa di si pwoblèm Matisan rezoud, li pap ka fè kòb sa. Kamyon nèg yo al pran APN pou travèse nan bay pou rive bò Kawoli an. Otrefwa, m pa konn konbyen l ye kounye a, se 5, 6, 700 dola ameriken l te ye. Sa depan wi de ki kamyon, ki gwosè kamyon an, ki dimansyon l, sa l pote. Se soti de 7 pou rive 1000 dola ameriken pa kamyon. Sa di nèg sa yo k ap fè volim kòb sa a, yo pa bezwen sekirite a rezoud a Matisan. Gen bagay nou pap konprann non. Tande! Sa di on nèg, paske nèg yo, dayè biyè davyon an l monte lè l vle tout kote wi, men Ayiti menm, bon yo monte l paske se yo t fè sa yo vle. Sa di w gen dwa pral la Okap la epi w peye 300 konbyen dola pou on biyè, pou on bò tikè. Paske gen demand. Se sou liy moun kanpe wi nan ti ayewopò a la pou jwenn avyon pou ale nan Okap, pou ale Jeremi, pou ale Okay etsetera. Se sou ran moun kanpe pou pran ti avyon yo. Sa di nèg yo ap fè on volim kòb. Sa di nèg sa yo k ap fè Okap, k ap fè Jeremi, k ap fè Okay, yo pa bezwen Kanaran rezoud ranje pou ou. Yo pa bezwen Matisan rezoud, yo pa bezwen bagay konsa. Sa di non sèlman yo fè kòb la sou lanmè, yo fè l anlè tou. Bon ki mele yo wout Matisan bloke? Okontrè, si w betize, yo ka menm alimante sa k ap fèt Matisan an. Yo gen kòb, yo alimante l. Dayè, kiyès ki founisè nèg yo? Mackendy di m Okay la e 312, enben sa depan, ou konn pri biyè yo, yo varye depandaman de jou a, de lè w tcheke l lan. Lè w ap vwayaje, toutotan w achte tikè a pi lwen dat la, li mwen chè. Toutotan w achte l pi prè, li pi chè. Kèlkeswa kote w prale. Pa egzanp, pou w ka konprann sa m di w lan, imajine ke m di m prale Repiblik Dominikèn oubyen nenpòt lòt peyi, m prale an oktòb. M di m prale 10 oktòb. Si m gen mwayen m ka achte l epi jodi a tikè a m tou achte l. Ou gen dwa wè ou sezi ou jwenn yon tikè pou 150 dola. Alòske si w kite oktòb rive, ou prale le 10 epi w al tcheke tikè le 8 oktòb oubyen le 7 oktòb, w ap sezi wè menm tikè ki la a kounye a vann 150 lan, w ap sezi wè l vann 1200 dola. Ou konprann? Donk se konsa moun yo fè lajan yo. Donk se jis pou m di n lasosyete, bagay ensekirite a li pa yon bagay piti li an Ayiti. Gade avè m sou ekran 2 demwazèl. Wè m retounen l. Kiyès? Èske gon moun la t konn demwazèl sa t sou ekran? Monte vin gade avè m paske sa ka rive gon bagay ke w konnen de yo. Ok. Demwazèl sa ki sou ekran se youn, gon lòt paske se yo 2 k ansanm. Pandan m ap pale la, fanmi l ap chèchè l. M pwofite salye madam Rosandré Jean a Boston, toujours à l'écoute de cette émission. Merci à vous, madame Rosandré Jean, fanatik malad de TT. Merci infiniment. Merci PDG. Tande byen. Demwazèl sa ki sou ekran, kiyès li ye? Tande mak. Gen yon fenomèn k ap devlope an Ayiti depi kèlke tan, se yon pakèt jenn fanm k ap disparèt nan peyi a. M pral oze bay yon enfòmasyon, w ap di oze. Paske gen 2 bagay ki rive la an Ayiti pandan m ap pale la. Gen jenn fanm ki sòti ki pa rantre, paran yo pa gen nouvèl yo, e lè yo tcheke aprè on semèn, 2 semèn, yo retounen lakay yo, se nan yon baz ke yo te kenbe yo. Ka sa yo rive. Gen de ka tou, pa egzanp sa te rive, sa rive nan Gresye, anlè Maryani, nou sonje gon lè m te pale sou sa, kote nèg yo te pran 2 jèn fi, e se lè nèg yo rive nan baz epi yo fè yo rele pou yo di paran yo, a, pa enkyete nou non, nou rilaks la, n ap byen pase. Paske bandi yo pran yo, epi yo fè kadejak sou yo, yo kite yo la pandan on semèn nan men yo, apre sa yo libere yo. Se pa ti bagay k ap pase Ayiti la. Nou gen dwa panse sa k ap pase Ayiti a li piti. Non, non, non. Se gwo bagay k ap pase atè a la. Gen de ka tou, e se sa m te di w m ap oze a, paske gen anpil moun ki plenyen sou sa. Gen de ka kote gen jèn fi ki viktim paske yo te nan yon move moman, yo te nan yon move andwa, nan yon move moman. Bon m eksplike. Pa egzanp, gen 3 jèn fi ki mouri pa lontan la. Se lapolis ki vide yo atè. Ta sanble yo al fè yon move kwazman pandan yo t ap sòti Kanaran. E, malerezman, youn nan bagay ki souvan trayi medam sa yo se telefòn yo. E se sa k rive nan medam sa yo DCPJ arete, se youn yo te pran, e se apati de telefòn yo pral retrase pil kontak ke li genyen e relasyon l devlope avèk gang Vilaj de Dye. Sa vle di, gen yon kè sote e m ap tou pwofite bay yon konsèy pa rapò a ou menm ki se jèn fi an Ayiti, ou menm tou ki pè, ki granmoun, ki gen jèn fi lakay ou, jèn gason tou. Pale yo, pale yo paske atè a pyeje. Konn kiyès y ap frekante, ki moun yo ye. Pa egzanp, jèn fi sa ki sou ekran, kòman l rele? Jèn fi sa, li rele Mirlanda Dossou. Ok! Mirlanda Dossou, li gen sa ki se zanmi l ki rele Rose Berline Etienne. Petèt fanmi yo gen dwa la ap tande oubyen gen dwa fanmi yo tou kontakte m deja men yo potko rive sou mwen. Wè la se yon dezyèm. Li rele Rose Berline Etienne, se non sa a li genyen tou sou TikTok. Li se zanmi premye a ki se Mirlanda Dossou. Selon enfòmasyon ke nou rive jwenn bò kote manman Mirlanda Dossou, ke m pral fè n tande, ki te mete 2 men nan tèt pou ap rele sekou paske pitit li disparèt. Mirlanda Dossou, ke nou sot gade avan, men ni, Mirlanda Dossou, li disparèt depi jounen 17 dawout 2024 la. Manman l rele Yolette Thermidor. Madanm nan pa ka kenbe dlo nan je li, e daprè sa li eksplike, li di ke pitit fi li a n ap gade sou ekran ki se Mirlanda Dossou, enben li disparèt mwen d'une semèn aprè zanmi li sa ki se Rose Berline Etienne ke li menm tou te disparèt. Sa anpil wi, Manou Dezi. Tande! Kidonk, selon sa madam Yolette Thermidor rakonte nou, pitit fi li a ki se Mirlanda Dossou, ke n sot gade an, depi 17 out li pa janm gen kontwòl li, e li pa gen kontwòl pitit la, mwen d'une semèn ke zanmi li ki se Rose Berline Etienne ki se bon zanmi l, li disparèt tou selon sa l, men Mirlanda. Mentnan, kisa k pase jiskaprezan pèsòn pa konnen sa k pase. Sof ke, selon sa madam nan eksplike, tou lè 2 jèn fi sa yo disparèt. Selon sa k ap di atè a, se kòmkwa zanmi li an Rose Berline te fè yon move rankont e se apati de telefòn zanmi l lan ke yo pral retrase yon seri de mesaj, yon seri de pawòl, etc. Koneksyon ki ta genyen, epi se lè sa a ke yo ta kontakte li, epi yo pa ta gen kontwòl li depi lè sa a. Pa ka di plis sou sa, men sa sèlman m konnen Ayiti se yon peyi ki konplètman difisil. Ok! Paske gen pawòl k ap di atè a se kòmkwa zanmi l lan ki te fè yon move kwazman e se telefòn yo ki ta trayi yo. Ou wè lè m di w telefòn trayi, sa vle di ke si ta, si tout fwa yo ta viktim, sa ka rive se pa ta menm kestyon bandi, si tout fwa. Men nou pa gen ase evidans, nou p ap kòmsi prese kouri. Sof ke, ou konnen, lè gen yon bagay ki pase, gen pawòl k ap di atè a. Gen anpil pawòl k ap di. Ebyen, pandan n ap pale la a, manman yo, bon, ban m di pito manman Mirlanda, paske m pa konnen manman Rose Berline nan li menm si l pale oubyen si l gen nouvèl li. Petèt se pandan m ap pale de sa tou epi y ap eseye yo menm gade sa k pase. Ebyen, se nan zòn Dèlma 48, nan do legliz Altagras la ke moun sa yo ap viv. Enben, madanm nan m pral fè n tande li la a, ki pa ka kenbe dlo nan zye li, ki t ap eksplike n reyalite sa a, ki s on triste reyalite, jan de jèn demwazèl sa yo disparèt e pèsòn pa gen nouvèl yo. Bon m fè n tande yon ekstrè nan entèvansyon Madam Yolette Thermidor. 45, li tande yon moun ki rele l, li di l vin kot, epi pandansetan li pran, li sòti, li pa mete rad sou li, li te gen yon ti bout chòt wouj sou li, li te gen yon ti mayo nwa, yon ti mayo nwa a bretèl sou li, yon sandal nwa, sòti, pandan l sòti a depi 16 pou 17 la, l pa antre. Ok, tounen la ankò Ti John. M panse n gwo timoun. Ok, sa di nou ka santi gen rezèv m ap fè. Paske dayè s on dosye ki sansib, fòk 2 enstans konsène yo. m prete mo Magalie Habitant, fòk enstans konsène yo, yo fè travay yo, men ou ka konstate, ou ka tande sa l di la. S on moun ki rele l nan telefòn, kòmsi zanmi l rele l, li pa mete rad sou li. Wè, li te jis on byen rilaks, li te lakay li, etsetera, epi zanmi an rele l, epi li sòti. Depi lè sa, l pa janm retounen. Èske w konprann sa k ka pase, pa egzanp? Paske selon sa k ap di nan kwen yo, telefòn zanmi an ta trayi yo. Paske pa bliye, sa fè kèlke jou la, depi lè lapolis te fin mete men sou plizyè jenn fanm ki nan baz, ki souvan al bay plezi anba nan baz Izo, ebyen, tanzantan gen kontwòl k ap mete sou yon seri de jenn fanm ki byen klere nan lari a. Paske sitiyasyon an vin konplike, gen anpil jèn fi ki nan lari a, ou wè ki byen fre, ki byen bèl, bèl lesye, ou konprann, ki klere. Ebyen, malerezman, yo gen, yo fè move zanmi. Antouraj yo pa souvan kòrèk, e lè sa se paran yo t pase mizè avè yo ke yo lage nan tèt chaje. Sa di lè w gade yon madanm konsa, se si ke l pase anpil mizè pou l leve pitit li. Sa di lè pitit ta rive nan nivo pou li menm li ta ede l, e se moman sa a ou tande deblozay, etsetera. Donk, anplis de tou sa, gon kesyon trafik dògàn ke n pa ka neglije nan peyi a. Men, nan ka sa yo, sa ka rive ke li diferan. Sof ke konsèy mwen pou tout jèn fanm ki nan Pòtoprens an patikilye, siveye antouraj nou, konn kiyès k ap zanmi nou, menm si l pa fasil. Paske jodi an, se yon kesyon de lajan. Lè w al sou TikTok, medam yo se tou griyen yo rete sou TikTok, e sa t fè w wè TikTok anvayi avèk chèf gang, paske chèf gang yo se tankou se nan yon magazen yo vini sou TikTok, yo vin triye. Se bon bagay m ap di w la wi. Mwen renmen sa t fè TikTok, m genyen l wi men m pa al sou li souvan. M gen dwa jis pibliye yon bagay sou li m bay vag. Paske gang anvayi TikTok rezon an, y ap chèche jenn fanm. Gon pakèt jenn timoun, timoun! Ou santi pa, ou santi la demisyon total des parents haïtiens. Paske gen timoun m wè sou TikTok, m ap di tèt mwen men èske l vrèman l gen 18 an? M gen enpresyon li itilize yon fo laj pou l kreye account lan. Ok? Ebyen jisteman, ebyen bandi yo sa yo fè, yo al pran feeling sou TikTok, paske TikTok bay posibilite pou ekri menm jan avèk Messenger etc. Sa vle di epi de la etan, yo antame yon konvèsasyon, epi pwomès lajan etc. Sa w tande a tout bagay ka rive. Triste réalité, banm fè ankò tande yon entèvansyon madam Yolette Thermidor ki gen depi 17 out pitit li sòti, li pa janm gen nouvèl li, jis moman n ap pale la. 45, li tande yon moun ki rele l, epi pandansetan li pran, li sòti, li pa mete rad sou li, li te gen yon ti bout chòt wouj sou li, li te gen yon ti mayo nwa, yon ti mayo nwa a bretèl sou li, yon sandal nwa. Li sòti, pandan l sòti a depi vandredi 16 ou 17 la, li pa antre jounen jou. Pale m non, kiyès? Yon fi, yon gason? Yon fi, Milanda Dossou, mwen menm se Yolette. Ki laj demwazèl sa? Li gen 30 an. Li gen timoun? Non. Donk, ou di l sòti depi? Depi 17. Plis pase 2 semèn. Ki demach ou fè depi aprè ou pa janm wè l? Bon, mwen te fè demach bò kote pa m, apre mwen t al BCJ fè, yo t ap, m t ale nan komisarya, m ale Petyonvil, m ale Dèlma 33, m ale nan 65 lan la, m ale m pa jwenn pase nan Lapè ni aprè sa m t ale, kilè nou t ale Rafaela? M t ale mache, rive, m ye la yo mande m esplikasyon, m pale, fè CPA pou mwen, yo di m y ap tann, pral dèyè l pou wè si li te rele l la pou wè si yo jwenn li, mwen menm si l san ka li ta vini, m ap mennen l. Yè, mwen pa, m pa t ale, m pa t nan Karayib la, lè m rive m pa t ale bonè, lè m rive a li te twò ta, m al a. Donk, plis pase 2 semèn, ou di gen yon moun ki te rele l. Pa, li pa t, avan l te deplase, li pa t ban nou, li pa t pale ansanm avèk nou? Non, li pa t pale ansanm avè m paske l konnen l p ap rete, li pa t abiye, li pa t nòmal. Men, demwazèl sa a, li pa t gen kont ansanm avèk moun? Bon, jis mwen pa konn li te gen kont avèk moun. Mwen pa konnen paske se la li ansanm avè m. Mennaj li apèn ale. Bay se yon moun ki konn renmen pwogram li se vre, men se avèk mennaj fè pwogram. Depi mennaj la vin ale, li gen yon mwa la depi l al Biden, li pa janm sot. Donk, Èske dabitid li konn soti deja, li fè plizyè? Non. Ban nou yon ti detay de kòporèl li, fizikman, kòman, dekri demwazèl sa w ap pale a. Wi, kòman w kapab. Bon, imajine sa k pase la. Dam nan di ke pitit li a, mennaj li al Biden. Piga misye se pandan m ap pale de sa la epi l ap pran l ap sonje bagay sa non oubyen. Gen dwa ap chèche tou podyab. Mesye nou anba live la la, paske madanm nan di mennaj tifi a fèk al bay denn wi la. Kou di, yon nèg fèk vin bay denn ou kite ti boubout ou dèyè, kounye a pou se nouvèl sa w t ap gade nan yon live epi w wè se foto mennaj ou k ap pase, li disparèt depi prèske yon mwa la, yo pa gen kontwòl li. M pa konnen, m pa ka di plis sou sa men gen anpil bagay k ap di atè a wi. M ta swete yo vivan, m ta swete sa paske lojikman, men bon menm si se ta menm reyalite timoun al nan baz yo, M sur ke yo ta pase manman an yon kout fil pou di manman nou trankil e answit pa bliye manman an di son moun ki rele l nan telefòn menm rad li pa met sou li sa di si e sòti li ta pral sòti se sur ke jisteman li tap mete l nòmal li tap abiye l epi l sòti ak ti valiz li kòm toujou ou konprann sa di se zanmi l lan ki rele li oubyen son moun ki rele li Paske m di w zanmi l lan, se li menm ki disparèt avan. Ou konprann? Mwen d'une semèn, bon pou m pa menm di nan landemen menm, epi zanmi l lan, telefòn zanmi l lan ankò rele l. Se kòmsi m annik rele w la, m pase, Nèlin se baz mwen, m di Nèlin, m deyò a la wi, ann sòti, ann al, nou pral fè yon bagay la, etsetera. Epi nou ale. E depi lè sa nou pa tounen. Se la reyalite. Antouka, bagay yo anpil. Se yon moun nwa. On moun nwa li ye, on moun nwa. Li gwo kò. Nan men filtè a la l fè l grimèl. Men èske. Li penyen djed. Pandan se tan li sòti l pa antre, èske bò kote pa w pa resevwa apèl kòmkwa w ta Non, m pa resevwa apèl, tout rele m pa. Alò ki aktivite l te. Li pa t nan anyen. Li pa t ap travay? Non. Ok. Nou aprann gen yon lòt demwazèl ki t ap viv nan kay la. Li ret Bèlin. Nou pa wè tou? Wi, m pa wè. 15 te sot sòti avèk yon rad ble. Wè, sa di se yo 2 zanmi. M ap di w, hein, 2 zanmi. Rose Berline sòti le 15. Sa di 2 jou pli ta, swa le 17, epi yo vin rele l. Depi lè sa, l pa janm retounen. Yon sandal ki sòti jedi a, men m pa raple m si e vè 2 zè l te vin la ansanm ak zanmi li ye. Jedi a tou l sòti, li pa antre. Mwen gen Sim mwen bwat fòn li, mwen si map ri li m pa janm jwenn li. Abitid medam sa yo konn fè plizyè semèn. Bon non yo pa konn non yo pa konn sòti fè. Ok manmi sa vle di la se olye de yon moun se 2 medam ki sòti ki pa antre dans un premier temps se pitit paw la ki se nonl ankò? Milanda Dossou. Milanda Dossou ki li menm sòti ki pa rantre. Ki pa rantre. Kèk jou aprè, gen yon lòt demwazèl ki t ap viv nan kay la. Wi. Alò, demwazèl la soti avan? Wi, demwazèl la soti avan. Alò, ou di nou, gen yon demwazèl ki t ap viv nan kay la ki se Miranda. Wi. Kèk jou avan sa ki te soti, ki pa rantre. Non. Men èske nou te gen nouvèl li? Nou te pale ansanm avè l? Non, m pa pale ansanm avè l. Ni pitit ou a? Non. Ok. Kounye a, kèk jou aprè, pitit ou a ki se Milanda. Milanda Dossou. Milanda Dossou. Non, lòt la se Rose Berline. Jounalis, w ap melanje bagay yo. M pa gen nouvèl li. Men di nou, èske Pandan premyè demwazèl la li menm li te sòti a, èske pitit ou, menm pitit ou a pa t janm gen, pa t janm an kontak ansanm avè l? Non, li pa t, li te sòti jedi, li pa antre vandredi a pou li t ap rele sou telefòn, li pa t ka. Alò, ou di nou demwazèl sa ki te sòti anvan, se zanmi pitit fi w la ki vin sòti aprè ki pa antre a? Wi. Nou pa konn gen pwoblèm ansanm avèk yo nan kay la? Non. Ou menm, plis pase 2 semèn depi pitit ou an pati, avèk kòman ou viv, kòman ou. M ap soufri, tout sa m fè, m pa ka viv. Eskize nou wi, èske pa gen, avan sa, pa genyen fanmi demwazèl ki se zanmi pitit ou a ki te deplase anvan an, ki te kontakte nou, ki fè demach, wè èske yo te kapab jwenn li? Non. Nou pa t nou pa t pran kontak kenn moun? Non. M pa wè pitit mwen an non, men pitit mwen, men kote pitit mwen manke la? Depi 21 me non pitit li 2024, m pa wè pitit tresè m nan. Woy! Woy! Bondye! Mwen ka goumen! M pa wè pitit mwen an! M pa wè pitit mwen an! M pa wè pitit mwen an! M pa konn kote m prale! M pa gen tonton isit, m pa gen frè, m pa gen papa isit, se sèl mwen menm! Papa yo mouri kite m! Men mwen, sèt pitit m ap pase mizè! Aktyèlman menm chita la e pran bon sèl pou degaje m pa ka al pran. Mezanmi m pa konn sa pou m fè. Alòs, se reyalite sa a ke m ap di ti jèn yo. Ou wè nan ki tribilasyon nou manmi an plonje. Paske manman rete manman. Sa di manman rete manman. Ou ka sèlman la, paske a 30 ans d'âge, an Ayiti yon jèn fi a 30 ans, se yon moun ki fin chape. Sa di lè manman rive nan nivo sa a, l ap repanse nan lespri l doulè tranche l yo. 9 mwa tranche. E pa sezi pou w wè, li te fè pitit la menm kondisyon m t ap pale talè yo. Fanm chay. Kounye a pou wè timoun sa ki disparèt e ou santi kòmkwa li pèdi lespwa paske li pa janm gen nouvèl li. E se pa t on moun ki te prepare l pou l deplase, se yo vin rele l, li menm rad li pa t gen sou li. Donk èske li vivan? Nou pa konnen. Malgre m di w gen ti bagay k ap pale atè a. Oke, èske l vivan? Nou pa konnen. Èske li on kote? Nou pa konnen. Sof ke doulè a li di, li trè trè di. Antouka. Mezanmi! M pa konn sa pou m fè ak kò non Bondye. M pa konn, m pa konn. Men èske ou pa gen moun bò kote Pòwonpov nan ka ou l ta al an ou pa t konnen, ou pa jwenn ak. Non, li pa ale ankò. Men kote papa l, papa l? Papa li pa gen papa. Donk se manman ki manman papa. Bon, se un peu ça. M pa, m panse ke n gon ide de istwa lan. Donk 2 jèn fi sa yo ki disparèt, ke yo pa gen kontwòl yo. E manzè gen 30 an, papa l gen 19 an mouri, kidonk depi lè l gen 11 an l pa gen papa. Se pa sa? E gon reyalite m ap di la, e m panse gen anpil paran ki konnen sa. M fè eksperyans la. Lè yon manman leve yon timoun san papa, se yon gwo bagay li ye. Menm jan m konnen gen papa tou leve timoun san manman. Men a 95 pousan fwa, w ap jwenn plis manman t leve timoun san papa. Se pa yon bagay piti li ye. E ke l ti fi, ke l ti gason, se vre gen manman ki strik, ki di kòmsi t leve timoun nan, se kòmkwa papa a te la. Paske gen, dayè gen manman ki pi djanm pase papa. Men an tout lojik, se papa ak manman t leve timoun. Kote youn on ti kras lache, lòt la li korije, li redrese. Donk lè on timoun leve an Ayiti, sitou se bèl timoun, etsetera, ou pa gen on papa k ap kouri dèyè w, donk anpil bagay ka rive. Antouka, m p ap di plis ke sa, sa ka rive a lavni nou di plis wi, men pou lenstan, si gon bagay ke n te ka di, si yo la, kote yo ta ye a, si yo ta on kote, si yo ta on kote, ke yo ta fè granmoun nan konnen yo vivan. Se sa n ta swete pou lenstan, men m ba w garanti, pandan wikend lan, n ap eseye mete nèg mawon yo atè a nan tout Dèlma 48, desann tout kote, tout baz, tout blòk, pou n wè si n pa jwenn yon ti lòsyè sou sa k pase a. Byenke m di w deja gen ti pawòl k ap di atè a. Paske si w konstate yo vin rele li menm rad li pa t gen sou li, enben se prèske menm reyalite kote lè lapolis te arete ti medam yo. Neftali, etc. Donk se youn lapolis arete epi youn rele lòt. Epi yo tout vin kwaze ansanm paske yo retrase de bagay sou telefòn yo. Èske se menm ka sa t pwodui? Nou pa konnen. Frantz Exantus, nou vrèman kontan genyen w nan kay la pou maten an. Se yon onè. Ou konnen, chak fwa nou gen chans pale avèk ou, se toujou yon fyète pou sa ou reprezante nan domèn ke nou menm kòm jenn jounalis ap evolye la. Men kòm jounalis, se yon nèg ki fè anpil eksperyans, Frantz Exantus. Kijan w ap gade près la jodi a? Ki zye? Paske nou gen yon près la, de moun k ap enplike nan kriminalite, w ap tande jounalis nan gang. Se bagay grav de dosye k ap trete o gran jou. Se sa yo di w kòm jounalis ki gen tout karyè sa a, ki fè tout sa w fè nan laprès. Monchè, se lamò dan lam, Vlad, Telfort, lè n ap gade sa k ap pase a. Paske se peyi a k ap dekrenmen, k ap desann, k ap desann. Degrengolaj. Se degrengolaj total. M raple m lè m te fèk kòmanse nan près la, se te nan lane 98, nan radyo Kiskeya. Lè sa m te nan twazyèm ane fakilte syanzimèn. E Sony e Bastien te vivan alepòk, Liliane te vivan tou. Malerezman yo ale, m salye memwa yo. Men Marvel toujou la, Stéphane Pierre Paul ak rès ekip la k ap frape. E m te kòmanse nan yon gwo gwo lekòl. Anplis m te syanzimèn, e lè w ap fonksyone nan mitan moun sa yo, sitou Stéphane, monchè se yon nèg ki pa kite yon pwen pase sou yon i. A chak fwa w anvi fè yon ti panche, misye redrese w, paske yo di w prensip yo, fò yo respekte. Fò w respekte etik metye a, fò w verifye enfòmasyon yo, ou pa dwe nan voye monte sou moun, ou pa dwe fè manti sou moun, ou pa dwe nan pwopagann, ou dwe toujou alavangad ap veye pou pa pran kou ni pou pa bay kou. Donk malerezman nou wè nan degrengolad total e peyi a ap konnen an, li frape tout sektè, e près la pa egzan ladan ni. E ou wè ke de pli zan pli, moun yo pa respekte prensip yo, e se voye monte, e nenpòt moun tonbe nan emisyon, nan radyo, yo rele yo radyomann, yo rele yo machann mikwo, yo rele yo jounalis. Nou vin gon konfizyon total, paske sektè a pa regile. Gon melanje. Gon melanj total. Men pou kesyon jounalis ki enplike nan aktivite kriminèl, Sa pa etone nou paske se yon sosyete, se menm jan si w al nan nenpòt domèn, nan nenpòt gwoup pwofesyonèl w al chèche, w ap jwenn. Si w al gade kay avoka yo, w ap jwenn. Si w al chèche nan kontab yo, w ap jwenn. Si w al gade nan òganizasyon dwa moun yo, se sa k pa manke. Swadizan nèg ki pran pòz y ap defann dwa moun epi se zèfèyis politik yo ye ki kontribye pou kraze peyi a pou mete l kote l ye. Moun ki nan dwa moun wi. Men byen si. Si w al chèche nan sektè politik la, w ap jwenn. Nan nenpòt sektè w ale a, w ap jwenn de moun k ap fè sa k pa sa. E sitiyasyon sa a rive se paske n ap viv nan enpinite total. Ni jounalis la, ni swadizan defansè dwa moun nan, ni politik la, ni nèg ki nan leta a, si l te konnen premye move zak li fè a, lajistis pa t ap teni kont de ran l, de kalite l, yo t ap mare l kon krab, yo jije l, yo pini l, nou pa t ap gen sa n gen la a kòm reyalite. Men kòm se yon sitiyasyon denpinite prèske total, w ap jwenn de moun k ap itilize pozisyon yo, oubyen se mikwo a, oubyen se pòs politik la, oubyen se tòj la, oubyen nenpòt sa nèg la genyen kòm kouvèti pwofesyonèl, li itilize l pou l fè dezòd. Donk, malerezman, sa frape sektè pa nou an. Mwen, sa fè m mal anpil. E se tout rezon sa yo ki mande ke nou konstwi yon Leta. Jou n konstwi yon Leta, sektè a ap regile. E gen anpil ansyen, m te toujou gen divèjans sa avè yo, ki pa t janm dakò ke laprès la regile. Men laprès la dwe regile. Pa gen yon sektè, nou menm ki vwayaje, mesye, pa gen yon kote n rive nan nenpòt peyi sou latè moun fè sa yo vle non. Non, non, tout moun gen de règ. Ou rive nan yon parking, ou rive nan yon parking nan yon makèt, yo di w men kote pou pake, men kote pou andikape, men kote ou pa gen dwa pake. E tout kote ou rive nan peyi a se konsa. M te pran yon etonman yon fwa m rive Ozetazini, n ap pase nan yon zòn kote ki gen yon simityè, M wè yo mete speed limit. M di zanmi an k ap vini an, oh, sa k pase la a? Misye di, wi, bò isi a se yon simityè e mò k ap repoze. Gon vitès sou machin nan kou ou pa ka al fò. M di, w wè, sa vle di, moun yo ap reflechi pou tout sa k konsène vi sosyal la. M di, bon, mezanmi, lakay pa nou menm vivan. Yo pa gen dwa ale wè pou mò yo. Donk bagay la te atire atansyon m. Se yon fason m di nou, se regilasyon pou n pote, se koreksyon pou n pote, se lwa pou n genyen pou ke nou konnen nan sektè près la, Lalwa di ki lè w jounalis. Lè yo rekonèt ou kòm jounalis, men ki tretman yo dwe ba ou. Men ki respè yo dwe ba ou nan medya w ap travay la. Se sektè pa nou vre, men fòk gon travay an pwofondè k fèt nan sektè sa a. Toutafè, toutafè. Lè yo rekonèt ou, y admèt Telfort, y admèt Vad kòm jounalis, yo di bon mesye sa yo, yo ranpli kondisyon pou yo jounalis, gon tretman yo dwe genyen sur tous les plans, gon respè yo dwe genyen sur tous les plans pou yo itil sosyete a. Mentnan si mesye sa yo fè yon deriv tou nan kad egzèsis metye a, men ki sanksyon k ap tann yo. Si w te gen sa a kòm reyalite mèt la, ou pa t ap dòmi demen maten w leve w tande 10 nèg ou pa konn kote yo soti w tande yo jounalis ou tande y ap fè emisyon menm jan avè w, menm jan avè w tout moun konnen nan Mikwo Verite eksetera. Gon jounalis France 24 ki fè yon emisyon, mwen kwè se Juliette Fievert. Pandan l ap fè emisyon, ou li di w dènyèman la l gen kat de, yo otorize l gen kat de près. Dènyèman. Ah, men byen si. Li gon cheminman pou l fè. Li gon cheminman pou l fè. Yo otorize l li gon kat de près e yo ba li l pou yon nonb de tan. Ah, men byen si. Yo ba li l pou yon nonb de tan. Men byen si. Fò w al lekòl, fò w fè staj, fò w grandi anba pi gran, epi fò yo lanse w pou yo ba w yon peryòd de wodaj, ofirammezi lè w vin bon kounye a, ou ka fè travay la. Donk malerezman se sa laprès la. E n espere ke nou rive konstwi Leta a, finalman pou gen yon regilasyon, pou ke sektè pa nou an ta respire, paske sektè pa nou an ap pran yon tanpèt tou, menm jan ak rès sektè nan peyi a, se yon tanpèt politik k ape frape yo. Jodi a fò w chèche anpil pou jwenn ki jounalis, ki medya k ap fè yon efò pou kenbe flanbo a. Paske lontan, Depi popilasyon an tande yon bagay di sou radyo, se levanjil li ye. Yo di w, a, ou p ap vin di m anyen non, e sou radyo m tande l. Jodi a la, popilasyon ap di w, sou ki radyo w tande l? Paske l kòmanse pa fè moun konfyans. Lè w fin di l ki radyo, l di w, ki jounalis nan radyo a ki te di l? Ki emisyon? Paske pèp la pa wè klè, li wè l tonbe nan mera. Donk malerezman se sa la reyalite. Donk n ap etann ke nou rive batay pou nou gen moun ki ka eseye kontribiye nan konstwi leta sa a, pou n gen yon près ki responsab. Nou gen òganizasyon dwa moun ki responsab, nou gen yon leta ki responsab epi pou n aplike lalwa pou ke nou gen yon lòt peyi. Donk se sa pou laprès la. E se trè malere men fò n ankouraje tou e Mikwo Verite, lòt medya, lòt jounalis ki fè efò pou yo kenbe flanbo a. Tout moun pa lage nan deriv la e se sa ki fè e peyi a li kenbe yon sèten ekilib ki fè l poko efondre. Donk ankò yon fwa konpliman mesye, n ap gad devan. Mèsi. Gen dirijan wòl yo se adrese pwoblèm yo pou pot solisyon. Nou pa ka a chak fwa se pèp la k pou soti, pou al boule, pou al kraze, pou bay bwa kale, pou pran gaz pou mouri nan kad chanjman. Moun ki rive o pouvwa yo, se wòl yo pou yo bay popilasyon an on ale mye. Donk nou menm sou baz sa a, nou di nou pran baton peleren nou, nan kad operasyon n te lanse a, nou fè, nou voye anpil korespondans, ou wè yo Telfort, nou voye yo bay tout laprès, nou ekri premye minis lan pou n di tout sa n ap di la a, nou ekri cpt a, nou ekri pwotektè sitwayen, e dan lè pwochèn zè, Nou pral ekri prezidan Ruto. Nou pral ekri, paske nou p ap jwe. Poukisa? Non. Sa k gen la, nou sot di w li, se yon batay sou plizyè fwon. Li gen yon dimansyon lokal, li gen yon dimansyon nasyonal, li gen yon dimansyon entènasyonal. E lè w ap pale de Ayiti, se pa yon dimansyon entènasyonal li gen, li gen yon dimansyon mondyal. Paske pa bliye, Ayiti, sa n genyen kòm reyalite mondyal jodi a, kote y ap pale de libète, y ap pale de dwa de lòm, se ann Ayiti. Se Jan Jak Desalin. Se revolisyon 1804 la ki te di esklav yo se moun. Yo pa ka kontinye fonksyone jan y ap fonksyone a. Yo dwe vin moun, yo dwe kase chenn nan pou n kreye libète. Se sa k Ayiti a. Se sa k Ayiti a. Donk, sou baz dimansyon sa a kriz la genyen an, nou pral ekri prezidan Ruto pou nou di l gen 400 sòlda kenyan la a ki swadizan vini nan kad yon fòs miltinasyonal, vin bay apui a la sekirite, nou poko santi yo. Se ti polisye nou yo k ap bay polisye kenyan yo sekirite. Non, men èske yo te voye yo? Èske yo te voye yo tou pou nou santi yo? Se sa m ap di w, donk, fòk ou swiv lè fon. Fò w fè analiz la. Alò, ou do son kòb li, li te klè depi byen avan bagay la vin an Ayiti. Paske se si w ap voye fòs ou. Pa kont si w sonje sòti minis. M kwè minis ki responsab kesyon kominikasyon an. E ti vizit li Washington an. Donk, nou menm, nou konprann, nou konprann kesyon yo byen. Se sa k fè n ap manyen yo byen. E la, pandan w di sa, gon batay, m pa konn si nou remake sa. Bagay la pa piti. Antre lapolis e Kenyan yo ki la. Yon batay de kominikasyon. Fristrasyon tou. Polisye yo ap di nèg sa yo pa t vin regle anyen. Yo pa, yo ap deranje operasyon yo. Gen de kote pou y avanse, gen rimè k ap sikile. Ou wè nòt Kenyan yo yo menm ki sòt yon kominike. W ap di ke se yo ki ap frape la, y ap avanse trè byen, e trè byento yo p ap batay atè sèlman. Yon gè de kominikasyon, men nou poko santi rezilta yo veritableman. Pandan ke nan popilasyon an nou menm, nou menm menm. Vwala, se sa k fè nou menm jan n di w la, n ap analize kesyon an jan w ap fè l la, men n p ap rete ap pale sèlman, n ap fè dè aksyon konkrèt kòm sitwayen angaje. N ap ekri prezidan Ruto pou n di l, dayè sou tè Desalin nan, yo pa t gen plas yo la. Pa gen okenn sòlda etranje ki te dwe pile la. Men kòm se dirijan nou k fayi, se leta nou k fayi, nou vin konprann ke pou n soti nan sa n ye la, n ap bezwen sipò entènasyonal la. Menm lè se nou k ta dwe defini sipò sa a. Donk n ap di prezidan Ruto ke sòlda yo, si yo vin la a, polisye yo, yo vin pote yon kout men, ke yo bay li. Si yo pa bay kout men sa a, trè vit, menm ti avyon k te mennen yo vini an, ke yo pran l, yo al avè l. E se sa k fè mesaj la pral klè jedi pou Antony Blinken k ap vin la a. N ap rive sou sa. Antony Blinken. Men byen si. Ki jan n gade vizit sa a? O, men nou p ap jwe. Nan menm kad n ap di w la, pral gen de mesaj klè ki pral jwenn sekretè deta ameriken an, paske fò m di o pasaj, menm si n tande yo rele l sekretè deta, c'est le ministre des Affaires étrangères des États-Unis d'Amérique. Se yon rejim prezidansyèl ki gen Ozetazini. Nan rejim prezidansyèl la, pa gen premye minis. Se prezidan an ki jwe alafwa wòl premye minis a wòl prezidan an. Se konsa l ye Sendomeng, se konsa l ye nan plizyè peyi ki gen rejim prezidansyèl. Donk, menm si yo rele yo sekretè deta o finans, sekretè deta o trezò, sekretè deta a la defans, se minis yo ye. Lè Antony Blinken, ki se sekretè deta ameriken, rive yon kote, li reprezante prezidan Dèzetazini. E si w wè, si w wè, l ap pran yon twazèdtan, yon sizèdtan, yon uitèdtan pou l pran avyon, pou l vin Ayiti nan kontèks nou ye la, se ke gen yon pwoblèm espesifik ke l ap vin kontribiye pou yo rezoud. Ki pwoblèm ou panse? N ap vin sou li, nou konn ki, nou konn, nou konn ki sa k pi cho. Bon, non, non, se, ou gen bagay yo nan men w, ou gen gwo dosye nan men w. Bagay yo anpil. Donk, nou pral lanse mesaj pou misye pou nou di l ke entènasyonal la pran fòm kò l pa rapò a kolaborasyon y ap gen ak Ayiti. Paske gen Ayisyen nan peyi a ki konprann anje yo, ki ka diskite avè yo nan non Ayiti e ki kapab fè soti enterè pa Ayiti a. Wi, yo ka vin defann enterè yo ann Ayiti. E sa k fè fò n gen dirijan k konprann reyalite sa a. Men pandan n ap defann enterè nou ann Ayiti, kisa Ayiti li menm l ap benefisye? Ki lè n ap gen sekirite a? Ki lè n ap gen wout? Ki lè n ap gen lopital? Ki lè n ap gen kredi? Ki lè n ap gen inivèsite? Donk fòk nou gen dirijan k ka defann sa yo pou Ayiti. Donk nou menm n ap ekri prezidan Ruto pou n di l sa. N ap ekri Depatman Deta. N ap voye mesaj bay Sekretè Deta Antony Blinken pandan n ap sansibilize tout lòt otorite yo nan kad batay la pou ke Ayiti soti nan sa l ye la. Paske gon sèman, gon bagay nou sèmante Telfort, ban m fini sou ti sa pou n anchene. Nou p ap kite sa k te rive peyi a sou Ariel Henry a rive la a. Nou p ap tolere ankenn gouvènman vin la a pou l p ap regle anyen nan tèt peyi a pou l ap fè 30 mwa, 33 mwa, 36 mwa. Non, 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 nou p ap rive nan faz sa a. Ou mèt kwè m. Non, ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. Non, ou mèt kwè m, nou p ap rive la a. Pandan m pral tande w sou kesyon eskandal la, Men nou wè skandal la. Te toujou, avan menm skandal sa a rive nan nivo ke li ye la, te gen yon batay, Vladimir Désir, nou pale de li la a maintes reprises, antre primati la e konsèy prezidansyèl la li menm. E jodi a, skandal sa a sou wout pou elimine 3 konseye prezidansyèl sa yo nan game nan. E nou k ap pale ke se yon konsèy ki bagay la kraze, bagay la gate la. Gon kanmarad ki di Antony Blinken pral aprann pale kreyòl jedi. Non, ban m tou anchene ak kesyon an lan, paske Telfort, Vlad, se yon konfli, mwen m pa konnen, se yon konfli ki etènèl, lè m di etènèl la depi n ap fè politik ki toujou genyen. M konprann ni an pati, men gen kèk aspè ladan ni. Lè w anndan Leta a, gen de eksperyans ou fè w konprann ni byen. Lè w jounalis, lè w deyò w ap analize, ou konprann ni yon lòt jan. Se konfli sa k toujou genyen ant Palè Nasyonal, Primati. Jodi a se cpt, Primati. Mwen menm mesye mwen viv li nan nanm mwen, dayè m manke mouri pou bagay sa a. Gen de bagay ou pa ka di, gen de bagay tou ke n ka di. Lè m rive nan Primati an 2019 kòm direktè de kominikasyon, depi premye jou m antre a mesye, gon rimè k kouri nan Primati, m pa konn kote l soti. Depi premye jou m fin enstale a, gon rimè k kouri nan Primati, mesye sa k vin la, se moun prezidan, li pa moun PM. Ki koze? M pa konn kot koze sa a soti. Mesye, depi sa a fin kouri kòm rimè anndan an, ou tounen, ou tounen kòmsi m ta di w se yon nèg y ap veye, se yon nèg y ap kontwole. Gen de reyinyon yo pa envite w. Gen de bagay pòs ou mande pou patisipe ladan yo, yo pa, yo pa foure w ladan yo. Moun ap chaje tèt PM, alepòk se te PM Jouthe. Paske anpil fwa chèf yo, chèf yo mal antoure, chèf yo tande move konsèy, chèf yo pa met moun bò kote yo ki pou di yo verite a. Yo bezwen de moun ki pou di yo, monchè w gon bèl soulye, ou anfòm, tout va bien. Jeneralman se sa moun yo fè bò kot chèf yo, yo pa rann chèf yo sèvis. Yo pap di chèf yo ke tout va mal, fò n fè yon bagay pou n ranje l. Mesye, mwen menm, jeneralman m al travay a ti bwat mwen, m pa manje, jeneralman m pa manje deyò, m manje deyò ra. Pase gon jan m manje, se lakay mwen m manje. Èske n konnen mesye, lefèt ke m al a ti bwat mwen nan primati a, yo rele premye minis lan, yo di premye minis lan, se tèlman m pa fè PM nan ak primati a konfyans, menm manje m pa manje nan biwo a, veye m pou yo wè si e pa ti bwat mwen m vini. Erezman, PM Jouthe s on nèg, s on nèg ki gon langaj klè ki ouvè, yon bon jou, M ap fè bagay la tou kout paske gen anpil lòt bagay pou n antre. Yo di m PM nan ap mande m mwen. Sa yon ti jan etone m, paske sa pa rive fasil. Lè m rive, PM Jouthe di, Direktè kòman w ye? M di anfòm wi PM, kòman w ye? Li di direktè sa n gen avè w isi a. M di o PM, sa w ap di konsa PM? Li di non, yo di menm manje w pa manje isi a. Paske antanke direktè de kominikasyon, ou se manm de kabinè. Donk ou gen dwa vin manje nan kabinè a chak jou. Menm jan avè nou. Gen manje la pou sa. Sa k pase? M di non PM gen 2 bagay. Premyèman m pa gen pwoblèm ak kenn moun isi a. Dezyèmman m pa t konnen si m te gen aksè a manje k gen isi a pou manm kabinè. Twazyèmman mwen m toujou soti a ti bwat mwen paske jan m manje a, lè m manje deyò mwen m al manje. M pa manje anpil sèl, m pa manje anpil grès, m pa pran anpil sik. Donk ti sa k bon pou mwen an m tou m tou mache avè l. Mentnan kòm mwen konn sa jodi a, pa gen pwoblèm gen de jou PM m ap manje avè w a tout ekip la. Men, cette histoire que Yo, yo, ou di oubyen yo di w ke m tèlman pa, pa siye a moun ki isi. E pa gen bagay konsa ditou, ditou PM. Li di monchè direktè, m byen kontan, m byen kontan monchè m ta renmen lè nou la a nou wè w ansanm avè nou pou nou kontinye travay ansanm. M di PM mèsi pa gen pwoblèm. Sètalò m vin konprann nan ki nivo bagay la grav. Se yon fason m di nou mesye, nèg ki bò kot prezidan yo. Tande l e genyen monchè Jacky Cantave misye fè yon podcast sou bagay sa l ap eksplike istwa l nan primati. Ah monchè, kout kouto Gary Bodeau ba li nan do k fè ke l pral kite primati a. M te pran ti tan pou m tande. Mesye, nèg ki bò kot prezidan yo toujou ap tire fisèl bò kot PM nan pou kreye konfli, chèche enfliyans, chèche avantaj, divizyon. Jodi a w gen CPT, jodi a w gen CPT, ou gen primati, se menm reyalite a. Sa fè blan gen tout menm miz sa wi. Se menm reyalite a. Donk moun yo olye ke yo chita ansanm, chèche amoni pou di kijan y ap konbat ensekirite, kijan y ap konbat koripsyon, kijan y ap mete yon pwosesis elektoral pou fè eleksyon, se pa sa k ap regle, sitou nan anviwònman yo. Paske gen de fwa, chèf la responsab wi, men gen de fwa anpil kolaboratè l endui l an erè. Paske lè nèg la chak jou l ap tann yon bagay nan zòrèy li, chak jou l ap tann yon bagay nan zòrèy li, li anvi kwè se vre. Lè w ap di chèf la tout va bien, pou gen de twa fristre k ap pale, pa okipe yo, se de twa egri etsetera k bezwen avantaj, epi chèf la ka kwè se vre. Men lè peyi a pran dife nan men l, Lè peyi ap kraze nan men l, li kòmanse rann li kont gon pwoblèm, lè sa l twò ta, lè sa sa ale l prale. Paske pa bliye mesye an 2004, Jean Bertrand Aristide rive nan yon sitiyasyon kòm prezidan, li di l pare pou l bay opozisyon alepòk la pòs premye minis lan pou yo fè yon gouvènman douvèti pou yo soti nan kriz la. Nèg Konvèjans Demokratik yo di, pa gen sa pyès. Menm jan sa te fèt. Menm jan Jovenel, menm jan a prezidan Jovenel. Sa vle di, gon kote w ka rive, lè y ap ba w konsèy, militan pale avè w, moun ki te batay pou rive premye minis pale avè w, mikwo verite pale avè w, popilasyon an di w li fè w yon ti kal konfyans l ap gade, ou pa tande moun sa yo, w ap fè yon move adelante, gon kafou w ap rive, 4 la ap mare 3. Lè w pral chèche rele mikwo verite, rele alye ou p ap jwenn yo. Y ap di w ou te gen sifizamman de tan pou te redrese labak. Jodi a, nou nan yon opozisyon solid, nou pral konstwi yon lòt pouvwa k ap tande pèp la, k ap aplike revandikasyon pèp la, n ap pran pouvwa a pou n chanje sa. Paske nou pa kondane pou n toujou nan opozisyon. Nou pa kondane la pou n ap fè emisyon se de sa k pa sa n ap pale toutan. Nou ta renmen, nou ta renmen, nou ta renmen, mwen menm mwen te soufri de sa tou nan laprès la. Vwala! Nou ta renmen ap fè emisyon la pou n ap resevwa yon minis k ap travay, yon direktè k ap fè rezilta, popilasyon an k ap di kijan leta rive nan zòn yo, inivèsitè k ap di kijan gen bon pwogram, ti machann k ap di yo jwenn kredi, etsetera. Nou ta renmen fè dè emisyon konsa, kote n pral nan vil pwovens yo, peyi a ouvè, n ap gade kijan estrikti leta yo ye, Nou pral nan entènasyonal la, n al nan misyon diplomatik yo, n al gade, n al rankontre a dyaspora. Nou ta renmen fè de bèl emisyon ou an verite konsa. Donk se dezòd dirijan politik isi, gouvènans lan k pa bon ki fè ke nou oblije ap denonse, kritike toutan, ki vin fè ke ou menm tou ou sou strès, ou sou tansyon paske peyi a p ap mache. Donk si mesye yo pa leve pye yo o pli vit, twò ta ap bare yo, jou ap bare yo. 3 konseye sa yo, pa ta gade nan men yo. E ou menm eksperyans ou kòm direktè de kominikasyon nan primati, men la, Skandal sa a, nan nivo l rive la a, 3 konseye prezidansyèl, yo di ap pale de brakaj, yo ba yo tout gwo non, bon, anba kòmantè ou wè se vòlè, yon pakèt bagay, bagay ki grav nèt. E bagay la pran yon lòt dimansyon jodi a, Frantz. Monchè, mwen menm sa m pral di la a. Ou panse moun sa yo ka rete nan konsèy la? Sa m pral di la a, m pral di li ak tout mwen menm paske kòm moun ki gen yon gwo eksperyans nan administrasyon piblik la, 18 an deksperyans, 20 an deksperyans nan medya, M kotwaye tout moun ki gen la yo kòm ni dirijan politik ni lidè politik. E lè m pale, m toujou pale au nom des intérêts supérieurs de l'Etat et du pays. M toujou wè enterè peyi a nan tout bagay avan m wè ti enterè pa m oubyen enterè yon zanmi. Sa k rive a la, li ekstrèmeman grav, li ekstrèmeman lèd, li ekstrèmeman difisil pou moun aksepte kòm reyalite, mesye. Lè n sonje nan ki kontèks CPT a vin la a, ki kantite moun ki mouri, ki kantite vwayaj aletranje, negosyasyon politik, ki kantite manifestasyon k fèt sou Ariel Henry, ki kantite toumant peyi a te ye, epi finalman, epi finalman, 9 moun vin rive, yon PM vini, kote ke yo ta dwe met tèt yo ansanm. Diskisyon politik, ti enterè, ti bagay mesken, se bagay pou yo ta fè antre yo k pa ta dwe soti nan laprès, nan menm reyinyon an pou yo antann yo pou nou wè se yon peyi k ap mache. Epi jodi a, mesye, pou nou tonbe nan sa n tonbe la a, sispisyon sou 3 konseye prezidansyèl ki ta mande yon prezidan konsèy bank 100 milyon goud pou l rete nan pòs li, sa li lèd, li grav, e m panse, m panse gen, gen, gen 2 erè grav ki fèt sou kesyon sa a. Premyèman, yo pa t sipoze, o non de Leta, paske Leta gon jan l fonksyone, ou pa vin nan Leta pou fè sa w vle, yo pa t sipoze revoke prezidan konsèy la. 1, yo pa t sipoze revoke l, 2, yo pa t dwe retire l jan yo retire l la. Paske Leta gon jan l fonksyone. On ne révoque pas un grand commis de l'État. Ou pa ka bay yon minis yon lèt pou di w revoke l. Le monsieur a été nommé par arrêté présidentiel. Nou estime pou yon rezon ou pou yon lòt n ap retire l. Gon arete ki soti, ki nome tèl fò, gon enstalasyon ki fèt. C'est le principe de la double installation. Men kòman w konprann yon prezidan, yon konsèy yon bank, se li k fè yon denonsyasyon an pèsòn kont 2 konseye prezidansyèl, l al vèbalize l nan lajistis, epi kòm reyaksyon, nou revoke l avèk yon lèt. Kisa kisa n pwojte kòm imaj lè n fè l konsa a? Non sèlman nou revoke l, epi n kontinye fè konsèy dè minis avèk menm eleman sa yo. M pa menm ko rive nan konsèy dè minis, m nan pèsepsyon ak mesaj w ap voye. Paske lè w nan Leta, menm jan a lè w nan laprès, Chak sa w di, chak sa w fè, ou voye yon sinyal, ou voye yon imaj gon jan yo wè w. Paske se li k fè denonsyasyon an. Tout moun ap di, o, nou pa jwenn sa fasil, paske jeneralman chèf yo antann yo, yo fè ti koripsyon yo. Vwala ke se prezidan an ki fè denonsyasyon an. Donk moun k ap analize ap di, o, enben, misye pa t vle fè bagay la. Si misye te vle bay kòb la, misye t ap annik bay li epi pèsonn moun pa t konnen. Donk, sa prezidan an di a, èske se vre? Èske se pa vre? Jiska jodi a nou chita ap pale la, fò nou responsab, fò nou teni kont de tout rezèv ke kesyon an te gen ladan, nou pako konnen si se vre ak si se pa vre. Se yon ankèt ki pral detèmine. Men la a nou nan, nou nan analiz, nou nan, nou nan pèsepsyon. Nou poko nan, nou nan pèsepsyon. Paske kisa ki te dwe fèt? An prensip, an prensip, 1, sa pa t dwe rive. 2, lè prezidan an fè sa, te dwe gen yon ankèt apwofondi, rapid, ki pou detèmine Èske se vre? Èske se pa vre? Lòt 6 konseye yo pa dan anyen. Sa k fèt la jodi a, reyalite ke w genyen, CPT a pa janm pran pozisyon sou kesyon an. Dezyèmman, nou revoke prezidan konsèy administrasyon bnc a, jan n revoke l la, e lè w wè le PM est mal, le PM est très mal conseillé. PM nan pa t dwe kite ankenn konseye mennen l la, paske li te dwe konnen kijan Leta fonksyone. Si n ap ranplase l, se yon arete k pou mete yon nouvo konsèy. Donk, si si l gon dosye an kou, si l fè yon denonsyasyon, men ou pa ka revoke l. Fò w al chèche konnen èske se vre, èske se pa vre. Donk, sa w voye kòm imaj la, se tankou se tankou retire misye paske l te fè denonsyasyon an, epi tout va bien, la République va. Se sa n voye dan la pèsepsyon. Mwen menm gon lòt menas m wè sou kesyon sa fò m di l paske n ap pale peyi. Ann ale. Gon sansasyon m genyen, gen de done k ap vin jwenn nou k ap fè politik ki di nou ke apati de jedi ou menm anvan sa, ou gen ti bagay nan men w tou paske m wè w lage l la talè a. 3 konseye yo, non nou gen enfòmasyon, m gen ti bagay tou men nou genyen tou nan men, e mikwo verite l ye. 3 konseye yo ka an grand difikilte. Oubyen Yo anpeche yo antre oubyen yo di yo ale. Men mwen menm, men mwen menm, men mwen menm, e, kòm moun ki sansib pou imaj peyi. Nèg y ap nan ti, y ap nan ti difikilte. Kòm moun ki sansib pou imaj peyi a, kòm moun ki sansib pou Leta, m gon konsèy, m gon konsèy de sajès m ta renmen bay 3 konseye yo. Se vre jan m di l, Pèsonn pa ko konnen jodi a si se vre oubyen si se pa vre. Men o non dè enterè siperyè de la nasyon, peyi a pa ka bloke pou on moun, pou de moun, pou twa moun. Leta a pa ka bloke pou on moun, pou de moun, pou twa moun. Jan w souvan di, Olye ke, pa gen sakrifis, olye ke, jisteman, olye ke se sekretè deta ameriken an ki pou ta vin la a jedi, Epi pou n wè nan vandredi, konseye yo demisyone oubyen anpeche yo antre nan primati, mesye, ann fè, ann fè, ann fè jès la, ann fè yon depasman de swa pou nou di, o non dè enterè siperyè de la nasyon, pou debloke Leta, pou debloke pèp ayisyen k ap tann sekirite, k ap tann apezman, k ap tann eleksyon, k ap tann yon ale mye nan zòn ki bloke yo, nou retire kò nou pou fasilite ke leta avanse. Se yon konsèy de saj m di. M pa di ke nou koupab nan anyen, m pa ta ka di l paske m pa gen eleman pou sa. Jiska jodi a peyi a pa konnen. Men n ap pale de pèsepsyon, n ap pale de imaj, n ap pale d'intérêt supérieur de la nation. La femme de César pa ta dwe. Pa dwe, pa dwe gen tip de soupson sa yo sou ankenn moun. Vwala ke jodi a, jodi a bagay la ekstrèmeman grav. Donk mwen menm, jan n di l, Pou leta a respire, paske jodi a gen de bagay n ap tande ki trè grav. N ap tande de kesyon, de kesyon apèl a kandidati pou direktè jeneral, pou eseye kontoune 3 konseye, konseye k di l yo p ap siyen arete ak 3 konseye k gen pwoblèm yo, minis ki di yo p ap. Konsèy dè minis ki p ap fèt jodi a, mesye dam, mesye dam, PM Garry Conille, debandad sa a ki genyen la a, fòk ou jere l an nòm deta. Pa pran konsèy moun k ap di w n ap pase sou kote, n ap fè yon bagay eksepsyonèl pou n al met direktè jeneral. Nou, non! Mesye, se yon Leta l ye. Nou pa ka fè l konsa. Nou fè yon erè nan fason n retire prezidan bank lan, e pa sa lalwa di. C'est un arrêté qui devait être publié pour nommer un nouveau conseil pour gérer la Banque Nationale de Crédit. Se pa sa k te fèt, c'est une erreur politique, technique, administrative. Donk nou pa dwe fè l nan ka CPT a. Nan ka sa a, nou dwe kòrèk, fòk nou jwenn yon amoni pou n rezoud kesyon an, epi pou rès nominasyon yo fèt selon les normes, selon les formes. Lè nou dirijan, nou pa ka fè lòt bagay, nou pa gen lòt pouvwa ke sa lalwa ba nou. Donk mwen menm, se mesaj de sajès sa a m te vle lanse bay 3 konseye yo pou nou di yo se vre poko gen prèv, se vre se dè akizasyon, men li tèlman sekwe la repiblik, li tèlman bloke leta a, li tèlman se yon skandal anplis nan zòrèy pèp ayisyen, nan stad bagay la rive a mesye, mwen konseye nou sajman. Se pa premye skandal la. Bon, sa a se sa k pi grav la. Donk mwen menm, mwen pa plase pou m ni revoke nou, ni mande revoke nou etsetera, m pa plase pou sa. M se yon sitwayen angaje k ap batay, m se yon gran komi de leta, m se yon patriyòt ki renmen peyi a, k vle peyi a mache, m ba nou yon ti konsèy. M mande nou, o non de enterè siperyè nasyon an, olye ke se sekretè deta ameriken an ki pou vini nan jedi, epi nan jedi swa oubyen nan vandredi, nan vandredi pou sa k pou fèt la fèt, evite peyi a wont sa a, paske nou gen sansasyon se la n prale. Nou pa bezwen kite peyi a pran souflèt sa a pou nou rive nan yon sitiyasyon pou nou rive devan baryè, devan baryè vila dakèy la, pou yo di identifiez-vous, lè w di se konseye X, se konseye Louis Gérald, yo pa menm gade jij la pou yo di a, eskize nou wi chèf la, ou pap ka antre non. Une menace a été détectée. Pou wè direktè, direktè jeneral lapolis la rele polisye k avè w yo, ou leve ou pa wè gen polisye lakay ou. Mesye, ann pa, ann pa trennen leta a nan labou sa a. Ann pa, ann pa rive la a. Donk, olye ke se sa a n al pran, lavi nou pa t kòmanse kòm, kòm CPT, lavi nou pa oblije fini tou kòm CPT. Donk, ann atandan dosye a eklèsi, ann atandan ke dosye a eklèsi, fè ti jès sa a o non de la Repiblik. C'est un conseil. C'est un conseil. C'est un conseil. Ou kòrèk sou dosye sa a. La, mesye yo pa gen chwa ke retire kò nou. Maten a midi n ap fini. E, non, e lè a k ap, e lè a k ap. Non, mesye, a! Bagay ki gen moun pale la a. Non, non, pa. Mwen sa m ap di, mesye, gen koze. Non, ou gen anpil bagay pou di. Men ban m tou bon posiblite a sou dosye Muscadin an. Ki jan w gade bagay sa a? Monchè, dosye Muscadin an se yon ka detid. MDDH ap mande revokasyon Muscadin jodi a. Ou wè, ou wè, tout moun, kèlkeswa nivo l ye nan sosyete a, jodi a, k ap mande revokasyon Muscadin, komisè gouvènman Miragwàn nan, otomatikman dcpj te dwe ouvri ankèt sou ou. Oh! Non, se klè. Non, ou fin Non, ou wè jodi a, kèlkeswa moun nan kontèks nou ye la jodi a, k ap mande revokasyon komisè Muscadin, 'w pa konnen dcpj te dwe ouvri ankèt sou ou. Prèv, prèv, non, men se, mesye, si n ap fè, oubyen n ap fè peyi, oubyen n p ap fè peyi. Dcpj ta dwe otomatikman ouvri ankèt sou kèlkeswa moun ki mande revokasyon komisè Muscadin. Dcpj pa dwe di w anyen. Ou pa fin, ou pa fin klè. Nou nan yon peyi, mesye, depi 3 zan, tout peyi a tounen teritwa pèdi. Ayayay. Pa gen anyen k anpeche bandi vin leve nou tout ki la a y al avè yo 'san ke pèsonn pa pote nou sekou. Popilasyon kite lakay li tout kote. Moun ap mouri tout kote. Se sèl nan Nip jodi a ki yon ti lavi. Ou ka al nan yon restoran, ou ka ouvri yon ti biznis, ou ka soti aswè. Akoz de yon nèg ki pran yon responsabilite nan yon moman istorik. Paske ki sa k rive, mesye? Le dwa se yon disiplin k ap evolye avèk le tan, k avèk la sosyete. Se pa, se pa dwa non ki gen, ki gen pou swiv. Se, se dwa a ki dwe aplike, aplike l selon jan reyalite sosyal yo ap devlope. Okontrè, ka Muscadin an jodi a dwe enspire moun k ap fè politik, jou n gen depite a senatè tout bon, pou yo bay komisè gouvènman yo plis pouvwa. Pou yo pèmèt ke yo ka bay bay pèp la plis sèvis. Donk le ka Muscadin dwe enspire Leta a ak rès sosyete a pou ke yo adapte reyalite politik la, reyalite jiridik la a sa n gen la sou le teren. A reyalite n ap viv. Ariel Henry pa t ka revoke komisè Muscadin. Yo fè tout traktasyon, pran pòz y ap mennen ankèt sou fonksyonman pakèt manti, traktasyon t ap fè pou yo revoke l. Ou lage l 'san filtè. Non, mesye, mwen reprann li. Kèlkeswa moun jodi a k mande revokasyon komisè Muscadin nan kontèks nou ye la, otomatikman dcpj dwe ouvri ankèt sou ou. Pou yo al gade ki alyansay ou gen ak gang a kravat, gang a sapat ki fè esò bande. Ay! Paske jodi a pa gen yon deba kòmsi komisè Muscadin ap touye moun, li kite jiridik. Komisè Muscadin ap touye moun, ki moun li touye? Èske se pa moun k ap touye nou tout yo? Èske se pa moun k anpeche jodi a la gen lavi nan peyi a? Mwen menm, se pa yon kòmsi n ap fè yon ti deba, non, komisè gouvènman pa dwe kite jiridiksyon l, li pa dwe nan touye moun. Sa yo nan kad yon rejim de lalwa, gen lalwa la jodi a. Jodi a nou gen yon peyi se gang, se gang k ap fè lalwa o chapit. Mesye, pouvwa politik nou gen la, e Dèlma 60 li ye wi. Pouvwa politik nou gen la vire. Moute Petyonvil, e dèlma 60 li ye wi. Alò n ka gon peyi konsa. Alòske de ti fis leta kote yo ye? Jodi a, jodi a gade. Men premye minis lan e kache l al kache. E kache l al kache nan katye jeneral la. Jodi a si gon depatman nan peyi a. On chèf ka ale, premye minis, CPT, minis, ki ka, e Nip li ye wi, e Miragwàn, si yo rive Miragwàn, yo ka dòmi leve san pwoblèm, sa k fè sa? Paske gon nèg ki pran responsablite l, ki di Nip la ap tounen simityè pou nèg yo. Nèg la te ka fè sa k pi senp lan, mesye, nèg la te ka nan gang tou, nèg la te ka ap fè kòb. E w wè popilasyon Nip lan anbrase l, pèp ayisyen anbrase l, dyaspora anbrase l, leta ap fè rechinya, dyaspora voye machin blende pou li. Pèp la. Sektè prive Nip lan anbrase l, yo kolabore avè l, e l gon sistèm ransèyman rèd k ap mache atè a, e li bay vi l pou sa. On dirè se pèp la menm ki gen pwoblèm. Jodi a pou, jodi a pou. Yo tounen moun sa. Jodi a. Depi l ap bon pou pèp la, nèg yo pa dakò. Depi l bon pou pèp la, li pa bon. Yo pa ladan. Depi l ap bon pou pèp la, nèg yo pa dakò. Donk, mwen m panse fò nou klè sou sa. E gon pakèt amalgam k ap fèt, kòmsi nèg ap vin pran pòz, komisè a sa l ap fè a pa antre nan kad travay li, etsetera. Se kòmsi m ta di w, se pou komisè a te kwaze bra l pou Nip vin yon teritwa pèdi tou. Non, komisè, komisè Muscadin monchè, chapo ba, kenbe la, peyi a avè w e w antre nan listwa. Listwa Dayiti, 20 tan, 50 tan, 100 tan apre ap retni ke nou te nan yon peryòd tout peyi a te teritwa pèdi. Te gon sèl depatman, te gon sèl komisè gouvènman ki di pèp ayisyen merite sekirite e l bay vi l pou sa, se komisè Muscadin. Nou pa ka janm bliye l non. Donk moun k ap di y ap fè traktasyon, yo pral monte tèt PM, etsetera, yo pral fè. PM Garry Conille atansyon, PM Garry Conille atansyon, PM Garry Conille, si w pa ka manyen pwoblèm ensekirite a kòmsadwa pou rezoud li, ou pa ret lontan sou pouvwa a. Bon. Paske jodi a, si w pa ka rele moun pou rele, pran mezi pou pran, fè depasman de swa, paske gen Ayisyen nan peyi a, mesye, k abitye konbat gang, k abitye bay sekirite, gen anpil. Gen moun ki kapab. Yo la. Gen moun ki kapab. Yo dispoze jodi a, menm jan ak komisè Muscadin, pou yo mete yo travay. Il manque la volonté politique. Volonte politik. Jodi a la, mesye. Jodi a la a, prezidan Salvadò a Bukele k ap konbat gang. Ki sa k fè l konbat gang? Paske moun ki bò kote l pa nan gang. Tout moun dakò la. Tout moun angaje yo, li monte yon ekip, li monte yon ekip, li pa met gang a kravat bò kote l epi l ap konbat gang a sapat. Jodi a, wè, gon oditè k ap di m sa. Non, fò n klè sou sa. Gon oditè k toujou, pandan w t ap pale de sa, ki raple w, ki di, di Frantz pou mwen, jodi a premye minis lan, se menm gang a kravat w ap pale de la, anpil nan yo ki antoure premye minis lan. Donk, premye minis lan, li nan yon moman, li nan yon moman, PM Garry Conille, ou nan yon moman istorik. Mwen redi w li, ou montre volonte w nan diskou w pou fè kèk bagay. Men sa ne suffit pas. Volonte a fò l tradui nan moun w ap met bò kote w, nan mezi w ap pran, nan dispozisyon w ap pran atè a pou Kwadèboukè ouvè, pou Matisan ouvè, pou mare bandi. Bandi k pa vle depoze lèzam, y ap, yo pral nan simityè. Gang a kravat k ap fè komès minisyon, ki gen dwàn nan lakou lakay yo, kontwole, fò lajistis met men nan pat kasav yo. E sa k ap fè rezistans fò yo mouri tou. Se sa k ap fè peyi a soti nan sa l ye a. E PM Garry Conille se sa k ap fè ke w antre nan listwa. Paske w te rate premye chapit la lè w te premye minis, gen de rezilta ke w pa t ka bay. Donk jodi a, ni ou menm, ni kòmandan Rameau, nou gen menm desten. Nou te pase, nou te soti lèd, nou te soti mal, nou pa t fè rezilta. Men peyi a rete kwè nou kapab. Tout moun, tout moun konnen kòmandan Rameau se yon nèg ki konn travay, ki ka travay. Mesye, jodi a fò n montre sa. P ap gen kenn pretèks. Jodi a, si dènye chans sa a, nou pa mete gason nan tay nou pou n anbrase l, pou n bay rezilta, demisyone. Paske gen lòt moun ki vle e ki kapab. Nou p ap vin fè 20, 30, 40 mwa la a san rezilta. Peyi a p ap pran sa. Peyi a ap leve kanpe, l ap voye nou tout ale. Paske tout moun bezwen viv nan peyi a jodi a, mesye. Moun bezwen respire. Jodi a depi w soti moun ap mande w, ou rive? Èske w antre deja? M pral tèl kote. Yo di w, nan zòn sa w prale, fè atansyon wi. Pèsonn p ap viv. Jodi a m ap tande de temwayaj, mesye. De moun ki t ap viv plizoumwen, ki te gen ti biznis yo, ki te gen kay yo, ki t abite Laplèn, ki t abite Tòsèl, ki t abite Kafou. Mesye, si nou wè moun sa yo jodi a, se yon tristès wi. Moun yo desann, yo fè ka moun. Se nan yon ti pyès kay yo lwe, yo anpile a madanm yo a pitit yo. Epi kay moun yo se ravèt a rat a sourit ki ladan, paske bandi yo mete yo deyò wi. Nou te resevwa yon dam la, li menm ankò, li menm li gen, li gen pwòp kay li ankò, li gen moun ki nan fèmen kay ankò epi yo tout nan lari a wi. Jisteman, biznis fèmen, moun, moun, moun ki te konn ap ede moun, moun ki te konn ap ede moun, jodi a se moun k ap ede yo. Alò egzanp la Jimmy pran pou ou a, se yon bagay moun ki nan ba kan. Nou te pran bagay Kafou. Moun ki pa menm gen kote pou dòmi, Frantz, ki t ap dòmi nan lapli. Lè nou resevwa dam nan la, pami ansanm de moun, nou t ap ba yon ti anvlòp. Dam nan ap temwaye te gen kay li. E moun li t ap lwe kay la, li t ap lwe kay li wi. Jodi a ki nan lari, k ap dòmi nan lari, ki pa gen kote pou l dòmi. Jiskaske li te la nan mikwo verite, nou te fè yon jès avèk li. Jisteman, se sa k fè. Kòman moun sa ap santi l lè l ap viv sa a? Se sa k fè jodi a. Antouka, mèsi pou. Gen anpil moun. Gen anpil moun k ap voye anpil mesaj, gen anpil bagay. Malerezman, mesye, wè, bagay sa fè. Fò n jere nou lòt jan paske gen anpil, gen twòp bagay. Peyi a ap soufri, gen anpil bagay ki pou n pale. Ou wè, e sa k fè ankò yon fwa m ap voye gwo kout chapo pou tout militan Akò Lari yo. Floristal Biguès, depite Jean Wilson Hyppolite ki anbrase kòz la. Anpil militan k ap travay, gen anpil rankont k ap fèt la. Moun yo, moun yo, gon bagay moun yo anvi fè la a. Non, bay la, bay la, gad sou. Gon bagay moun yo anvi, moun yo anvi soti. Se nou, se nou k ap di, se nou k ap di yo, ann òganize bagay la, ann lanse mesaj, ann ekri lèt, ann sansibilize tout moun, otorite yo, sitou premye minis lan, sitou premye minis lan. A wi. Ann ensite l tande rezon pou chanje fizi l zepol paske nou rete kwè ke l ka fè yon bagay. Si misye kanpe jan l kanpe a la. E moun sa yo k ap pale avè l la, se pa moun ki nan opozisyon avè l, ni se pa moun k ap mande l djòb. Paske si e te pou djòb, nou tout t ap nan djòb, bouch nou t ap fèmen. Se de moun ki te ki te mennen batay politik, ki mennen l kote l ye a. Se de moun ki batay, jisteman, ki mennen l kote l ye a. Donk jodi a, n ap ba l konsèy, n ap mande l souke kò l, n ap mande l mete gason sou li, pran responsablite l kòm premye minis. Se sa n ap mande l. Pa okipe moun k ap vin chofe tèt ou, k ap di yo non, moun sa yo fèk vini, moun sa yo gentan w ap byen frape, moun sa yo gentan nan opozisyon. Non, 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 non. Sitiyasyon an sou le teren PM li grav, li grav, li grav. Pèp ayisyen pa kapab ankò. Donk sa w ka fè a, sa w vle fè a, sa w vin fè a, si se vre, fè l pou pèp ayisyen e nou menm n ap kontinye avè w. Mèsi Frantz. Kisha! Papa kaka se plent mwen vin pote w pou kaka. Ou pat konn sa? Bon komès poupou. Bon komès poupou la ki pran peyi a nèt wi. Ou okouran de komès poupou a? Bon komès poupou ki gaye la. Komès poupou kisa? Zenyèz la li menm, ki se motè tandans lan, ou pap jwenn anpil moun nan kategori sa. Li chita sou twòn li. Se li k ap mete sik, k ap mete sèl nan zen an, se li k ap separe zen an.